Klav, Radyo Klav 103.5 nan vil Grangwav, pa gen 2, pa gen 3, se yon sèl radyo li ye, Radyo Klav. Ou wè mwen menm Tonton Kredi, se li m tande paske se li k jwe pou mwen. Nou se eritaj nan je tout popilasyon an. Nou eklere yo. Nou briye kou solèy. Nou rive pi lwen. Nou bay bon jan direksyon. Chak jou, nou ap travay pou n amelyore enfòmasyon nou yo. Nan mete bon jan emisyon pou w ka di nou se tenò tout lòt yo. Nou kontinye ap grandi 103.5 fwa plis. Nou rete yon zouti enpòtan nan je tout pèp la. Nou se Radyo Tele Klav. Frekans nou se 103.5 FM Stereo. Pa vire bouton an. Parents enseignants amis de l'éducation, êtes-vous prêts à offrir une formation de qualité à vos enfants à petit prix? L'école Ebenezer Fraternité de Grand-Goâve, affectueusement appelée Kay Lucienne, vous ouvre grand ses portes pour l'année scolaire 2025-2026. Nous offrons une formation solide dispensée par des enseignants qualifiés dans un environnement chrétien, sain et sécurisé. Avec seulement 5000 gourdes pour toute l'année, payable en trois versements accessibles. Nou chita kò nou nan ri Konstitisyon nimewo 1 Gran Gwav, tou prè meri a. Yon lekòl modèn ki mete aksan sou pwofesè ki kalifye, angaje ak pasyone pou bon jan edikasyon. Nou ap tann tout pwofesè serye vin depoze CV yo apati de lendi premye septanm 2025 lan. Enskripsyon elèv yo deja kòmanse. Chak jou, sòti lendi pou rive samdi, ant 8 è nan maten a 1 è aprè midi. Retiens: l'instruction ne t'en dessaisit pas. Pwovèb 4, vèsè 13. Nan Ebenezer, nou bati avni ak lafwa, disiplin ak konesans. L'éducation, le chemin du succès. Pote boure! Pa plis ke 25 elèv pa klas. M leve maten an m fatige, men m sonje m gon tas kafe m pral pran byen cho e li k pral remonte m. Leve maten an m fatige, sonje m gon tas kafe m pral pran byen cho, li k pral remonte m. Leve maten an m fatige, sonje m gon tas kafe m pral pran byen cho, li k pral remonte m. maten an, m fatige. Lè m sonje kontak la pou m pral pran presyon, m pral pran kontak. Leve maten an, m fatige. Lè m sonje kontak la pou m pral pran presyon, li pral remonte. Bonjou tout moun, jodi a se 19. Vin prezante w emisyon Tas Kafe, se dezyèm soti nou pou semèn nan. Nou vrèman apresye tout moun ki rete fidèl avèk emisyon sa a. Pa bliye emisyon sa a se emisyon Tas Kafe, l pase 3 jou nan semèn nan, chak jedi, vandredi epi samdi nan menm lè sa, 8 è 10 è, e nou genyen Madam Valentine ki avèk nou, e Lubens Oscar, e Stefano ki la kòm animatè ki toujou la avèk nou. E maten an, nou gen Stefano ki prezan. E ak li, n ap di bonjou Stefano, kòman nèg ye? Bonjou e avèk Silvio, bonjou tout moun. E gwo bonjou pou tout moun, gwo bonjou pou ou e Silvio, e bonjou tou avèk PDG nou ki nan teknik lan k ap fè e moun yo gade nou e sou Facebook. E jodi a se yon plezi, se dezyèm soti emisyon Tas Kafe pou semèn nan. Yè e nou fè yon bèl emisyon e nou espere ke emisyon jodi a l ap pi bèl toujou ke emisyon yè la kòm dabitid. Nou chak jou nou bay tèt nou objektif pou nou depase sa nou te fè e sa nou te fè e yè. E jodi a nou pote yon bèl emisyon pou moun yo. E an atandan, e n ap tann lòt ekip la rive. E n ap vanse. Bon, n ap vanse, nou pral pran san nou pou nou tande im nasyonal nou. Epi apre, n ap genyen pou nou tande yon mizik evanjelik e n ap tounen pou refleksyon nou maten an. M leve maten an m fatige, men m sonje m gon tas kafe m pral pran byen cho e li pral remonte m. Ou se frè Senp. Mwen menm mwen pa plis ke yon senp sèman. Peche m pa senp sèlman, m ka di l sensèman. Ou pwouve ou renmen m sensèman. Si m pa mennen yon vi de priyè, m sanlè retounen tonbe nan peche Adan. Nan bouch mwen papa vide kiyè nivo lanmou s on kalkil menm matematik ap echwe ladan. Peche se deseche pa te prese bese nan tè seche ou sere m pou m echwe ou te fè tout dejwe. Latrinite te vin solo kèt youn te ret anlè a de desann anba pou te bese chèche. Si w te konn gade si w sa fè tout afè m ou ta pran tout atè. Malgre se tenten ou pa fè ou pa fè m ou fè m lapè. Menm si n pa gen menm je, kisa w jwenn pou mwen ka di mwen pran manje. Ou pa gad sou erè m yo, ou pa gad sou feblès mwen, ou pa gad sou eta kè m pou pwouve ke w renmen m. Hey, ou pa gad sou defo m yo, ou pa gad sou mankman m yo, men malgre eta m ou toujou pwouve ke w renmen m. Sa k fè w renmen m, sa k fè w renmen m, sa k fè w renmen m, poukisa w renmen m, sa k fè w renmen m, sa k fè w renmen m, sa k fè w renmen m, poukisa w renmen m. Se avèk yon Loutchina epi Frè Gab ki te pote pou nou sa k fè w renmen m. E trè bèl mizik. E nou retounen avèk ou medam mesye e pou nou kapab vini avèk refleksyon nou maten an. E nou gen yon trè bèl refleksyon maten an ki kapab vrèman ede jèn oubyen lòm ayisyen an swa pou yo vrèman konprann kisa sa vle di e lè yo enplike e lè yo youn ede lòt. E w ap li pou nou oubyen m mèt li Stephano? M ap li. Refleksyon nou pou maten an di, Tout groupe humain prend sa richesse dans la communication, l'entraide et la solidarité visant à un but commun, l'épanouissement de chacun dans le respect des différences. Tout groupe humain prend sa richesse dans la communication, l'entraide et la solidarité visant à un but commun, l'épanouissement de chacun dans le respect des différences. Tout groupe humain prend sa richesse dans la communication, l'entraide et la solidarité visant à un but commun, l'épanouissement de chacun dans le respect des différences. Men n pral pran san nou, n pral tande BIC, nou byen, nou byen mal. N ap tounen aprè. Nan mond lan, gen moun ki vini pou yo kouri jouktan fyèl yo pete. Gen lòt malgre yo gen de pye ki vini pou ranpe. Gen sa ki vini pou anpeche lòt vini. Gen sa k ap viv pou anpeche lòt viv. Sa vle di menm si se ak yon chabon dife, chak moun nan vi a gen yon wout ki trase. Menm si se ak sandal oubyen san soulye, fòk ni lewa ni larèn pase pase. Mal avèk byen gen menm ak de nesans. Jezi ak Jida te oblije fè konesans. Pa gen lanvè san landwat, pa gen landwat san lanvè. E se pi gran prensip nan linivè. Ki enpòtans lavi si pa gen lanmò? Siksè pa t ap gen okenn gou si pa t gen remò. Si mond lan te 100% pozitif, nou t ap raz. Sa ta pral mande yon table raz. Lòm, nou nan mitan de dimansyon. Byen avèk mal se ren pou ren, fifty fifty. Si w pa ka fè ekilib, sorry piti. Paske menm avèk yon gwo bibit w ap piti piti. Rich, pòv, enmi, sòv, haine, love, dread, chòv. Nan pwezi yo rele sa mo ki rime. Si yo di w BIC renmen sa, se pa rimè. Se pa rimè. Nou byen, nou mal, nou byen mal, e se pa yon mal, se pa yon mal. Nou byen, nou mal, nou byen mal, Se plizoumwen meyè eksplikasyon de plis e de mwens ki se yon bèl kontradiksyon. Byen ak mal fè pati konsepsyon vi a. Èv te oblije manje fwi a. Lisifè ak lanj Gabriyèl gen menm papa. Èske w deja reflechi sou sa ti papa? Mwen pa vin ankouraje w fè mal, men inyore l se tèt ou w ap fè mal. Ou p ap janm ka anpeche dlo bay lavi, menm jan ou p ap janm ka anpeche l detwi lavi. Tout sa ka fè byen an menm tan ka fè mal, men si w ka fè plis byen, deja sa pa pi mal. Mwen mal plase pou m pale w de byen, men m byen kontan ke lavi m pa pi mal. M ap fè efò pou m kenbe ekilib. Mwen p ap lage lavi m nan envalid. Nou byen, nou mal, nou byen mal, e se pa yon mal. Nou byen, nou mal, nou byen mal, e se nòmal. Ou pa t ap konn sa k fò san feblès, viktwa san defèt, ni jwa san detrès. Vi sa a s on istwa ki de tèt li vas. Inyorans san konesans, tout bagay gen de sans. Fè aksyon, tann konsekans, soufrans pa vin san rezistans. Relax, moun konn si l byen lè se malfektè yo fè mal. Malgre malè li pa vle admèt ak erè movèz fwa l. Si pa gen lòd, pa gen dezòd. Si pa gen lòd, gen dezòd. Pa gen degòd, si pa gen maryaj, pa fouti gen divòs. Ou ka konprann mal ak byen mal, konfonn byen ak mal, paske byen pi mal pou l fèt ke mal, sa byen fè mal. Pou byen vini, ou ka fini mal. Mal fini pou poul, pou mal fini chasè ak fistibal. Fas a fas, dozado, fraz pa fraz, mo pa mo, Sahara, gwo mato, Sahara, BIC, abo, dja kolabo. Tonton palmis, kalite vis, raj oubyen saj, nan mòd blan, nwa nou byen pal, nou byen mal. Nou byen, nou mal, nou byen mal, e se pa yon mal. Nou byen, nou mal, nou byen mal, e se nòmal. Se te avèk nou BIC, BIC ki te pote pou nou e nou byen mal, Abodja, e youn nan trè, trè bon sèvo rap kreyòl la, wi. Men nou pa tande ankò. E men n retounen avèk ou, medam, mesye, n ap pwofite salye tout moun ki branche nou nan seksyon kominal yo, moun ki branche nou nan centre-ville e moun ki branche nou nan alantou kominote a, swa Leyogàn, Tigwav, Gresye, Grangwav e tout lòt kote yo nèt, nou salye e nou kontan gen ou avèk nou. Nou di bonjou e nou salye Benson ki la avèk nou. Bonjou Silvio. Bonjou avèk ou menm ki sou 103.5 lan e bonjou avèk ou menm ki anba live la. Ok, e nou la pou nou kapab kòmante refleksyon nou maten an, yon trè bèl refleksyon ki di tout gwoup imen pran sa richès dan la kominikasyon, lantrèd e la solidarite vizan a un but commun. L'épanouissement de chacun dans le respect des différences. Donk sa se refleksyon nou maten an. E si n ap eseye e ba l yon sans oubyen tradui li an kreyòl menm jan n toujou fè nan emisyon an pou nou kapab vrèman e rantre nan konpreyansyon moun. Yo di tout gwoup imen, tout moun, tout imen ki vrèman e pran richès li se nan kominikasyon, lè youn ap ede lòt, nan solidarite ki vize nan yon pwen komen ki ale yon sèl kote, nan epanwisman, nan viv ansanm e nan respè malgre tout diferans ke nou genyen. Sa se refleksyon nou pou maten an. E m pa konn kiyès k ap kòmanse. Bon, refleksyon sa li, se yon refleksyon ki klè sou devlopman yon sosyete, devlopman yon peyi, pou montre w ke tout kouch yo vrèman enpòtan e ou pa dwe nye oubyen inyore kèlkeswa kouch sosyal li ye a, paske lè w pale de devlopman yon sosyete, fò ou enplike tout sektè nèt ladan l. Nou mete tout sektè ansanm, menm sila ki, si w ap pran tout kouch sosyal nou genyen yo la, ou menm ki chofè moto a, li vrèman enpòtan nan devlopman yon sosyete, moun ki ap travay nan machin yo, ou menm ki se medsen, moun ki avoka, pwofesè, jounalis, tout moun sa yo, yo enpòtan nan devlopman yon sosyete paske ou pa ka inyore okenn kouch sosyal epi pandansetan w ap pale de devlopman. Enben isit ann Ayiti nou montre sa anpil, kote ke gen de kouch sosyal ann Ayiti nou inyore yo pandan si w ap pale de devlopman de peyi an ou pa ka pa mete yo paske sou le plan ekonomik yo vrèman patisipe nan kisa ki genyen pa rapò avèk richès ekonomik yon peyi. M panse refleksyon sa a li fè nou konprann ke pa gen okenn devlopman sosyete si chak manm pa santi ke li entegre oubyen li enplike nan sa k ap gen pou fèt kòm devlopman. Se yon trè bèl refleksyon, m panse l ap raple nou ke nou menm Ayisyen nou dwe aprann pou nou konprann ke ansanm pou nou viv, menm si nou pa nan viv ansanm. Sa pa fanmi e alye, men n ka viv ansanm. Ka viv ansanm. Si n ap site rapè ayisyen an, Wendyy, e ki di sa nan yon mizik e ke li soti resamman. Nou ka pa fanmi e alye, men nou ka viv ansanm. Lè l di viv ansanm nan, li pa fè referans avèk viv ansanm ke tout moun konnen depi yon bon bout tan an, men pito li fè referans avèk nou ka mete tèt nou ansanm pou nou viv, pou nou viv e pou nou fonksyone an kominote. E bon, m panse viv ansanm, premyèman, se pa yon bagay ki fasil. E paske m kwè tou, menm atis sa a ke nou t ap pran egzanp li, li gen yon liy ki di tou, si w bezwen kreye ènmi, ou mèt ini de Ayisyen. E mwen menm pèsonèlman, m te reflechi anpil sou fraz sa. E paske li gen dwa pa 100 pou 100, men li gen yon verite ladan l. E paske Ayisyen menm, bon, m pa konn pou sa k te pase yo, paske m pa viv yo vrèman. Men, depi pou ti tan m sou tè a, ak sa m ap gade la a, ti kantite Ayisyen ki rive met tèt yo ansanm pou yo fonksyone a, li minim. Li trè minim. E malgre sa, se reziste y ap reziste, se eseye y ap eseye kenbe, men se pa yon bagay ke, kòmsi yo fè san pwoblèm vrèman. Ou konprann? Sa bay anpil goumen, e se volonte d'une part, epi de l'autre part, gen volonte tou, epi y ap batay ansanm ki fè yo rive kenbe. Sitou nan afè lajan. Depi nan kesyon lajan, ou met de Ayisyen ansanm, jodi a la ou gen dwa wè nèg yo de bon patnè, lè potko gen lajan, lè poko gen kòb ki pou separe, lè poko gen pewòl ki pou fèt, kontwòl ki pou fèt, etsetera. Men kou gen jan de bagay sa yo, ou pral wè, e relasyon an pral vin vire. E m panse, viv ansanm pa fasil, men nou merite e nou kondane tou pou nou viv ansanm. Paske, premyèman, nou nan menm kominote, la m ap pale de moun Gran Gwav, nou nan menm kominote, e nou nan menm lokalite, nou nan menm zòn, n ap evolye ansanm, n ap fonksyone ansanm. Si nou gen yon bagay pou nou fè, se nou. E paske pa gen pyès moun, pa egzanp, k ap soti Okap, k ap vin fè yon bagay pou isit Gran Gwav. Pa egzanp, k ap vin devlope zòn bò lakay ou, k ap vin pwòpte pou ou, k ap vin fè e de lòt bagay, e de aktivite kiltirèl, kwa. Se avèk nou menm de pran responsablite nou, e pou n pran nan, yon sèl moun pa ka fè l. Menm si moun sa a te gen tout lajan o mond, sèl li menm, li pa ka, sèl grenn li menm pa ka fè tout bagay. Lajan l lan ka pèmèt li jwenn de moun ki pou fè devlopman an, men si pa gen moun sa yo, lajan l ap sèlman rete la, lajan l la p ap itil li anyen, paske l p ap ka fè anyen avè l, l ap sèlman ka rete li menm li gade lajan l lan, Men lajan la p ap vrèman itil li anyen paske li p ap ka fè anyen san l pa gen moun. Se sa k fè resous imèn se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. E yon moun tou oubyen yon gwoup de moun ki ka byen jere resous imèn, moun sa yo se moun pou mete chapo ba devan yo paske jere moun an swa se pa yon bagay ki fasil. Met tèt ansanm avèk moun tou pou avanse, li pa yon bagay ki fasil. Men, n ap ankouraje chak grenn moun k ap tande nou la a jodi a pou yo fè efò, pou yo fè le maksimòm de yo menm, pou yo fè solidarite, pou yo viv ansanm. Paske nan viv ansanm gon pakèt, gon pakèt, gon pakèt avantaj. N ap, nan, si nou ka, si nou kapab gade, gen anpil zòn ki fè solidarite e pou moun yo, sitou nan sa k gen la a, malgre zòn yo pral tonbe pa laswit, men avan ou wè se paske te gen ti solidarite a ki koz yo reziste pandan yon mwa, pandan 2 mwa, pandan 3 mwa, pandan 4 mwa, pandan 5 mwa. E pi gwo egzanp solidarite oubyen viv ansanm oubyen e inyon ke nou konnen, malgre selon sa istwa rapòte nou se te yon inyon pèpè tou, e inyon ki ta pral ba nou endepandans lan, e se pi gwo egzanp inyon ke nou te kapab genyen. L'union des Noirs et des Mulâtres, pou yo ini nou, pou yo vin ba nou Ayiti ke sa nèg yo, nèg yo ap ba nou jounen jodi a. E pa sa yo te kite non, men e sa nèg yo ba nou jounen jodi a la. Bon, m panse viv ansanm ekstrèmeman enpòtan e se avèk tout moun pou viv ansanm. E m toujou sonje gon pwofesè ki te direktè lekòl mwen ki te di m, si w ap vole pou kò w, w ap vole, ou ka vole pi wo, paske ou pa jennen, e w ap rive yon kote, w ap redesann. Men si w ap vole avèk moun, ou p ap vole pi wo non, men lè ou pral desann, w ap jwenn yon moun kanmenm ki pou rale w moute. Sa a se yon teknik de viv ansanm tou. Paske lè m ta Silvio, si m fè solidarite a Silvio, pandan Silvio lan yon pwoblèm oubyen lan yon difikilte, de menm tou lè m nan yon difikilte, lè m nan yon pwoblèm, Silvio tou pral fè solidarite avè m e konsa, m p ap down jan anpil moun ta pral konprann li an. Se menm jan an, sa a se konsèp e viv ansanm nan, m panse. Se sa ki koz li enpòtan pou nou viv ansanm, pou nou ka epanouyi nou. Bon, e kesyon konsèp viv ansanm oubyen viv nan solidarite oubyen nan antrèd lan, donk se yon bagay ki ekstrèmeman difisil dèfwa pou Ayisyen yo menm yo antre yo nan moul sa, men se yon konsèp ki ekstrèmeman enpòtan, m kapab di menm ki ijan pou fason ke n ap viv jounen jodi an. E nou nan yon sèk kote ke, sitou nou nan peryòd ann Ayiti kote ke peyi an li menm l ap sonbre avèk kawo, e kiyès ki mete nou nan kawo a ankò, se nou menm ki mete pwòp tèt pa nou ankò. E m panse, wi, Ayisyen ankò, m panse jounen jodi an, e nou rive nan yon kafou kote ke lè w ap gade Pòtoprens, w ap di tèt ou, èske se Pòtoprens sa w te konnen e 10 ans de cela, ki vrèman yon Pòtoprens ki t an aktivite, kote ke lè yon nèg ou te bezwen yon bagay, ou ka di w ap rive bò katedral, ou pral pran l, men bagay sa ki fini. E solidarite, eskize, ke nou te konnen antre Ayisyen pou yo menm nou te ale vè lavan, bagay sa ki e konplètman pa egziste ankò. E sa, eskize, sa nou menm nou te konprann kòm konsèp nou youn ap ede lòt, nou youn ap eseye retire lòt nan pwoblèm, bagay sa ankò ki fini. E m panse e objektif lan ak sa nou genyen kòm detèminasyon pou peyi sa, nou dwe vrèman rebalanse oubyen repanse kisa solidarite vle di pou nou, kisa fè yon peyi vle di pou nou. Pase moun nan ka toujou pa gen menm ideyoloji oubyen kwayans espirityèl avèk mwen, men m ka met tèt ansanm pou nou chanje peyi sa oubyen pou nou sove peyi sa. E pa paske moun nan se yon gangan oubyen l se yon, oubyen li gon yon lòt opinyon kisa ki Bondye a oubyen kisa ki espirityalite a pou m panse ke m pa ka met tèt ansanm avè l pou nou chanje peyi sa. E n ap pale de solidarite sa yo nan tout fòm sa yo. Donk se moun ki gen opinyon diferan avèk nou, moun ki pa wè bagay yo menm jan avèk nou, men n chwazi kolabore avèk yo pou nou chanje peyi sa. E nou wè sa, malerezman, nou pèdi l. E m ap pran egzanp ki yon ti kras funny, men ki se yon reyalite ki te nan kominote ayisyen an. E lè dimanch maten, donk ou te toujou, alò, pa maten, aprè midi, ou te toujou wè bòl oubyen konsèv ap sikile nan tout fanmi yo, paske tout moun te ap eseye fè echanj. Fè echanj, wi, echanj bòl. Echanj bòl. Men kounye a la, donk, ki pa fèt ankò. Nan pratik sa, ki fini, donk, moun pa al manje kay moun ankò, donk, manje, malgre, donk, e paske nou menm, nou pèdi esans nou, nou pèdi sans nou, lòm ayisyen an, nou pèdi l an swa, donk, m panse fòk nou ta refòmate l, paske lè w ap imajine w lontan, manje, ki pa t yon liks, al manje kay yon moun, se te vrèman yon benediksyon pou tout moun, oubyen pou chak moun k ap patisipe nan echanj sa a. Nou pral manje kay youn lòt, men n ap fè dyalòg, n ap dyaloge e n ap konprann reyalite sa n ap viv lan bokou plis. Donk, mwen menm, m kwè ke nou ka fè pwogrè, nou ka fè lapè, e se si vrèman vre nou rantre vrèman nan kisa sa vle di solidarite, antrèd, e pou nou kapab gon yon peyi ki pi epanwi, yon Pòtoprens sitou ki nan sa l ye la, ki pi epanwi, ki chanje, e ke bandi a zam yo, donk, yo vrèman eradike yo. Bon, mwen, m pa pral di men kisa pou yo fè avèk yo, malgre E konbat pou konbat yo, wi, pou konbat yo, wi, wi. E nou bezwen lapè nan peyi an, e pou n jwenn lapè, moun ki nan pi wo nivo Leta konprann ke sa n ap viv nan la a, li konsène nou tout, e nou tout ki pou ede youn lòt pou nou soti nan sa nou ye la. Donk sa se te refleksyon nou pou maten an. E nou genyen Jos Peterson Philibert ki fè yon kòmantè. Nou pral gade pou nou wè. Kòmantè Jos Peterson Philibert, li di, bonjou tout moun. Mwen espere tout panèl la anfòm, menm jan ak tout moun k ap tande epi gade. Panse a se yon panse ki gen rasin li ann Afrik, Cham, se sa k fè l vize plis regwoupman paske se sa ki te konn fèt lontan. Se yon ide ki teyokratik men ki gen sans sèlman nan ansyen mond lan. Malerezman, nouvo mond lan pa anbrase yon panse konsa paske l demokratik. Demokratik oubyen demonkratik? Demokratik. Demokratik. Non, men li ka di nou kisa l te vle di. Bon, wi, bon, e Jos Peterson ki touche yon pwen ki ekstrèmeman enpòtan, bon, malgre n ap toujou retwouve nou nan kafou sa, kafou rasin nou, oubyen kisa reyèlman, donk, ide yo, regwoupman rasin afrikèn nou yo, donk, nou toujou retwouve nou pa rapò avèk sa yo, kijan nou te ye nan tan lontan, menm jan ou te pran egzanp lan, Stephano, lè n t ap pran libète nou, donk, kijan tout moun yo te vrèman fon fwon komen, yo di libète ou lamò. Wi. Libète ou lamò, e tout sa nou te di. Men jounen an nou jwenn yon Ayisyen ki lach, e yon Ayisyen si l wè y ap kidnape yon lòt la, nenpòt 10 nèg te la, tout kwaze bra yo, pèsonn p ap di anyen, jiskaske yo kidnape moun yo kidnape a. Chacun pour soi. Wi. E malerezman Pòtoprens se konsa l te ye. Rive nan Pòtoprens tou, kòmsi nèg lan, li gen dwa parèt a zam li la, kòmsi gen entèl kòm sib, lè li rive, li tire moun nan, nan mitan tout moun nèt, moun yo di w non, ou pa ka di anyen, ou oblije ret tèt bese epi kite moun nan fè aksyon l. Sa ki vin devlope, premye bagay ki devlope lakay moun nan, moun nan vin pa gen okenn pè lakay li, depi li rive yon kote, li ka fè sa l vle, epi tout moun vire l ale. E kesyon ensekirite an tou, se lè Ayisyen li menm li aksepte timoun ki ap leve nan zòn kote li an, vle kenbe zam pou li dirije zòn, nou te dakò l, epi ki vin ba nou sa n genyen jounen jodi an, malgre se pa yo menm ki te plante l, men se paske nou menm Ayisyen, nou te vrèman aksepte avèk jan de bagay sa yo. Men si depi nan moman tèl zòn ou tande nèg la te di l vle dirije zòn sa kòm nèg a zam, epi te gen yon egzanp ki te trase, m kwè ke sa t ap youn nan bagay ki te ka fè nèg la, monchè, olye m al pran zam, ban m pito pa fè sa. E poutan, Pou nèg la te aksepte ke depite an, senatè a oubyen kèlkeswa nèg ki nan sektè prive an pote zam nan ba li, oubyen prezidan pote zam nan ba li nan geto an, li pa t aksepte l, oubyen li te fè bouch zam sa a retounen kont moun ki te ba li l lan, jounen jodi an, petèt nou gen dwa pa genyen nivo ensekirite sa ke nou genyen nan peyi an, paske de jou an jou, l ap vin pi mal. E m panse se sa, paske depi ou pa vle pran desten w an men, m panse ke gen bagay k ap kouri kite w. E jounen jodi an la, nou menm Ayisyen, nou pa gen lòt bagay ke nou dwe fè, se kanpe, leve kanpe kont sa k ap fèt anndan peyi an la, paske nou gen lontan depi sa, depi n ap viv sa yo, sitou jan sa ye anndan peyi an, nivo ensekirite, ensekirite jeneral ki genyen anndan peyi sa, nou genyen gouvènans yo ki pa bon ditou, chak otorite ki monte se pa anyen serye yo vin regle nan tèt yon peyi. Ebyen, si toutfwa chak fwa ke sa rive nou menm nou aksepte l, n ap kontinye leve la, nou fè manifestasyon, apre sa anyen serye, pou jounen jodi an la. Bon, kesyon manifestasyon sa li menm pa ka repete menm ankò. Menm ankò. Se kòmsi w a di ke peyi an li menm l ap byen mache. E nou dwe wè tou, nèg ki te konn ap di nou kanpe dèyè barikad nou, barikad nou se avni nou, barikad nou se avni nou, nèg sa yo nou ka wè jounen jodi an la, nan ki kan yo ye. Peyi an vin pi mal pa rapò avèk jan l te ye deja. Byen avan, sa pou montre w ke pa t gen okenn batay pou pèp ki t ap fèt vre. Se te nèg ki t ap fè de batay endividyèl. Ebyen, tout sa yo tou, nou menm Ayisyen, se nou menm ki dwe pran desten nou an men, se nou menm. Revandikasyon sa ke n ap pale, sitou nan radyo, revandikasyon sa ke n ap pale sitou sou rezo sosyal lan, li pa ka fèt avèk lòt moun ke se pèp ayisyen ki dwe fè l. E depi pèp la li menm li dakò pou l leve kanpe, pa gen okenn moun ki ka kanpe anfas pèp sa. Depi nou aksepte pou nou, oubyen depi nou konsyan de mizè n ap pase, e depi nou vle revòlte kont sa k ap fèt nan peyi a. E nou gen Joseph Peterson ki di, si se pou Pòtoprens, malerezman l ap kraze nèt. Sa ka rive nan avni espas la vin itilize pou yon lòt pwojè, men l ap kraze plat paske se kapital esklavaj li ye. Bon, Joseph Peterson ki toujou radikal nan kòmantè li. Non, men Pòtoprens, Pòtoprens lan son lòt bagay, e Pòtoprens lan ye. Paske pa bliye, e Pòtoprens se kapital, e non sèlman e politik peyi a, e tou se kapital ekonomik peyi a tou. E se la e tout biwo leta yo, tout pi gwo biwo leta yo chita. E laprezidans, e laprimati, e chanm dè depite, e dè senatè, e kou de kasasyon, kou siperyè dè kont, prèske tout gwo biwo leta yo, bon, pou m pa di tout, ou ka jwenn youn, de ki gen dwa pa la. Men apre sa, yo tout se nan anviwònman yo ye. Si yo pa Pòtoprens, yo Dèlma, si yo pa Dèlma, yo Petyonvil. Se nan zòn metwopolitèn nan e ke biwo yo ye. Epi, kounye a nèg a zam kontwole, an ta ka di 80 pousan nan ti bout teritwa kote n ap pale a. E se yon teritwa ki gen plis ke 2 a 3 milyon moun k ap viv ladan l. Sa vle di, sa vle di a, e moun sa yo, gen anpil ladan yo ki oblije kite lakay yo, k al viv de lòt kote, e kote sa yo kounye a, se de kote si w ap gade ou gen dwa derekonèt yo. M ap gade yon videyo avan yè, m ap gade e Magloire Angwaz. Se yon bagay tèt chaje. E tou pre Channmas. E se yon bagay pil, pil tè moute men wotè, e pil, pil zèb, pil pyebwa leve nan wout la, nan lari a. E menm si ta vin genyen yon sòt de mezi ki pran pou kontrekare nèg a zam yo, men fè lavi reprann nan zòn sa yo, se yon bagay ki ekstrèmeman, ekstrèmeman difisil, paske zòn sa yo pa pral janm menm zòn ke yo te ye a. E m t ap tande yon demwazèl ki te abite nan zòn nan k ap di, malgre li wè y ap fè netwayaj nan zòn nan, li menm, li pa wè sa k ap fè l retounen vin ret nan zòn nan. Paske moun nan tou gon sekèl, moun nan tou gen, a di moun nan di tèt li, a nenpòt kèl moman, menm sa l te viv deja, l ka reviv li ankò. Bon, mwen, m gon moun ki ban m yon egzanp, li di li menm, pe enpòt kote l rete, alò, pe enpòt kote l vin rete nan lòt kominote, l p ap rete pre lanmè. Paske alepòk li di e pre lanmè l te rete, li te rete Gresye. Epi l di lè nèg yo t ap anvayi, se sou lanmè a. Sou lanmè lè yo pase. Li di li menm li prefere rete nan mòn. Nan mòn. Li di li menm. Paske l di, e li poko janm ka rive dijere sa k te pase l. Twomatism. Lè w wè moun nan fè tout tan sa, l konstwi vi l, li ka konstwi karyè l, gen pitit, li marye, Yon bagay ki difisil. Epi d'un coup, Nè a fè l kouri. Li pèdi tout bagay. E m gen enpresyon moun sa yo, yon sèl, yon vye machin yo te genyen. Nan yon espas de 5 a 10 minit, moun nan pèdi tout bagay ke l fè, ke l fè 20 an, 25, 30 an ap konstwi. Ou konprann? Se la e ke ide a yon ti jan bagay. De ke m panse, bon, yon ti mesye ki toujou ap mande dyalòg, ki toujou ap mande chita pale, eksetera. Bon, chita pale a, m panse l ta ka fèt. Tankou jan Etzer Emile di l, chita pale a, se pa sa ki pwoblèm nan. Men se pito, pa ka gen tout deriv sa yo ki fèt, san yo pa pini. San yo pa pini. Ou konprann? Nou pa di pou yo, nou pa di pou yo touye. Non, mwen m kwè nan sa tou. Ou konprann? Nou pa di pou yo touye pèsòn. Men si pou gon, si pou gon peyi oubyen nou bezwen lòt peyi vrèman, nou bezwen leta ki fò vrèman. Pa ka gen enpinite. Si te gen krim ki te komèt, sèt, oke, gen chita pale, men tou fò ou aksepte e ke ou te fè tèl ou tèl bagay, men sa lalwa di, lalwa di w ap peye tèl konsekans pou tèl ak ou te komèt. Ok, that's it, ou peye tèl ak epi sa fini. Mwen m panse se pou sa. M panse kesyon chita pale a se yon diskou. Se yon diskou pou petèt fè mwen menm avè w oubyen lòt moun kwè nan yon bagay. E paske nèg a zam nan pou mwen menm li pa, pou mwen menm li pa nan chita pale an vre. Wi, paske an reyalite vrèman. Ou wè sa k nan tèt li. Gade sa nèg yo sot fè. Gade sa nèg yo sot fè kabarè la dènyèman. Se pou moutre w. Pandan nèg ap di w konsa li fè lapè, e moun mèt tounen lakay yo, moun mèt sesi sela, epi gon gwoup li menm ki kontinye ap pran teritwa. Wi, kontinye ap Paske yo gon objektif. Se okipe prèske tout peyi a nèt an jeneral. Nèg la kontinye ap pran teritwa pou l ap di, epi apre sa l ap di moun. Malgre pou mwen se yon bagay ki enposib. Mwen menm se yon kesyon. Pou mwen li pa enposib. Lapè. M ap chonje, non, men pou yo okipe tout peyi a. M ap chonje Kenay te di yon bagay. Depi se Ayiti yon bagay ap pase, pa di l enposib. Paske, menm apre 10 an, 15 an, ann pran egzanp ki senp. Si Kabarè tonbe la, nèg yo ap genyen de Pòtoprens a Senmak. Se yo k ap dirije tout zòn sa yo. Oubyen di ou pran depi Bon, menm Gonayiv. Èske se sa m di w la? Sa di tout zòn sa yo nan men yo. Sa di prèske tout Latibonit la. E sa gen tou, se Leyogàn k ap fè rezistans. Ou konprann? E rès, e lè w rive nan depatman Latibonit menm, genyen 2 lòt gwoup ki anndan depatman sa. Ki te la deja. Genyen, pou di, m kwè 2 gwoup. Nèg Savyen, Nèg Savyen avèk Gran Grif, etsetera. Gran Grif, nèg sa yo te gentan la depi. Nèg sa yo te gentan la deja, e nèg sa yo se Latibonit ke yo ye. A di lè w fin pran Kabarè, paske Akayè gentan nan men yo. Kounye a yo fin pran Kabarè. Yo pral atake Senmak. Kounye a yo pral sèlman rete Senmak. E Senmak la gentan gen yon gwoup la deja. Kounye a, yo pral pran Gonayiv ki nan do Senmak la. Epi, tout bastyon Latibonit la nan men yo kounye a. Kounye a yo pral atake Nò a. Yo pral panse pou Nò kounye a. Se bon bagay, sèt li ka pran ti tan. Men depi w pa rezoud li la. Paske pral gen ti, ou konprann, ti rezistans, ti rezistans ki ka pran ti tan. Men, si pa gen anyen ki fèt, Bon maten kraze. Non ilizyon m ye la. Mwen se kesyon dyalòg la pa li pa. Pi gwo bagay ki pou fèt la se afwonte. Ou just nan film men. Non, non, ou pa ka, nou pa ka ekskli tou dyalòg la tou. Non. Non, dyalòg la ka ladann, dyalòg la ladann, paske si pwoblèm nan. Tande, tande. Nou gade moman an. Gon epòk nou te genyen yon estrikti nan leta, kote sou Jovenel, nèg pral diskite a nèg pou dyalòg, pou depoze zam, tout sa yo. M dakò tou, nou t ap pede mal fè l tou. Talè. Wi, yo mal fè l. M dakò nou te toujou ap mal fè l. Men kounye a la, ann gade sous ekonomik moun sa yo. Byen avan, a jodi an la kounye a. Nèg a zam nan gon kantite lajan li te konn fè an 2020, 2019, 2020, a 2024, 2025, nèg a pou mwen menm li vin doub oubyen li vin nenpòt 3 fwa kantite kòb li te konn fè avan sa. Paske pa t janm gen kesyon nèg la kanpe nan lari l ap touche nan men chofè machin. Pa t janm gen kesyon gon kantite lajan depi w ap pase pou bay. Nèg la li menm li gon fason li wè, si l okipe tèl zòn, tèl zòn li vin pral debouche sou tèl depatman, ebyen gon kantite machin k ap gen pou pase la, gon kantite kòb y ap fè. Se nou toujou wè sa yo nan videyo. Ou konn wè nèg la pran sak lajan la, l ap lage nan videyo pou montre w ki kantite kòb yo genyen. Gon videyo m t ap gade de yon chèf bandi ki ap montre w li gon yon malèt, lè w gade nan malèt la ou wè yon pati lajan ameriken, ou wè ewo ladan l, ou wè yon pati ayisyen ladan l. Sa pou montre w nèg la li menm gon kantite kòb li vin ap fè jounen jodi an la. Al diskite avè l de dyalòg kisa? Kisa w pral fè kòm dyalòg? Ou pral di nèg la ok, l ap toujou jere zòn nan men li p ap ka fè dezòd. Kounye a la, èske nèg la pral aksepte pou li pini pa rapò avèk zak li fè anndan peyi a? Li p ap janm dakò. Ditou. Pa gen okenn nan yo k ap aksepte pou yo pran prizon. Nou rive nan yon faz la, e nan faz m santi ke jan n renmen an di an, maling nan oubyen plè a, ou pa ka pran l sou kote ankò. M pa gen pwoblèm ak sa non. Ou pa ka pran l sou kote ankò. La se operasyon. Paske mwen panse. Èske w nan mezi kounye a pou. Èske dakò nou pa nan mezi pou n fè operasyon men kounye a. Èske sa tou, èske sa tou se pa yon pawòl tou yo ba nou? Paske on bagay mwen menm m ap wè. Paske yo toujou di nou lapolis pa si, lapolis pa sa, se pa vre. Mwen menm m toujou rete kwè ke lapolis ka konbat nèg sa yo. Mwen menm tou m toujou konprann li konsa, men jis gon mank de volonte. Wi. E ki nèg, ti mesye yo tou paske yo pa mèt tèt yo. Paske ann di gen youn ladan yo, se petèt yon move. Tout sa n ap di yo, paske yo poko janm touye youn nan gwo chèf yo. Se paske, non, men pou pa yo touye gwo chèf yo. Se pa yo menm ki. Men pou yo touye, ap gon lòt. Non men, ban m di w, si gen 2 gwo chèf ki mouri, ann di. Non men te gen, ok, ann di te gen Anèl, Anèl te mouri. Non men, Anèl pa t janm reprezante sa nèg sa yo reprezante. Oh, non, men, men Anèl se te yon gwo chèf. Wi, men l pa t reprezante sa. Non men depi, se depi sou Anèl, ok. Nou abitye avèk sa. Ann pran egzanp ki senp. Ann, e sou Anèl lè peyi lòk. Tiye chèf gang epi anyen serye. Anèl pran lari, soti anba lan vilaj. Li pase nan Chavann. Pase tout Maglwa Anbwaz moute nan Chavann a nèg a zam, a pèp dèyè l. Se te planifikasyon. Egzakteman, se pa t nèg sa yo. Sa m ap di w. Sa vle di touye nèg, touye nèg sa yo. Sa vle di touye nèg sa yo pa rezoud pwoblèm nan. Ou touye sa la jodi a, demen maten ap gen yon lòt ki pran plas li. Paske pandan w wè, pandan w wè gwoup la genyen, ann di, ann di, ann di baz la ta genyen 1500 moun. Tout 1500 moun sa a, si yo ta wè se yo menm ki chèf la, y ap kontan. Sa vle di menm si chèf la mouri jodi a la. Ap tou gon lòt nèg ki ranplase l. Nan mwens ke 5 minit ap tou gon lòt nèg ki tou la a wi, pou pran plas li wi. Sa vle di solisyon an, pwoblèm nan se pa sa. Men se pito ale nan rasin pwoblèm nan. Se moun ki alabaz pwoblèm nan. Ann di, m t ap tande, m t ap tande on moun, m pa raple m kiyès ki t ap fè yon refleksyon sou sa. Men nou menm tou, se yon refleksyon tou nou te kapab fè. Ann di, zam yo, e ti mesye gang yo chante sa nan yon mizik, e Lèzetazini ap di ke yo pa renmen teworis, poutan zam yo, yo gen nan men yo a se inisyal yo l pote, se logo yo l pote. Sa se ti mesye gang yo ki chante sa nan mizik. Ok, ann di zam yo majorite sa k ap sikile la yo, daprè rapò yo soti yo, majorite soti Etazini. Kounye a, yo gon kote zam sa yo, yo gon kote yo pase yo antre nan peyi a. Oubyen yo gon moun ki rantre avè yo. Ok. Ann di nou pa t ap fokis sou zam yo. Pa bliye Lèzetazini e biznis l ap fè tou li menm. Wi, sèt l ap fè biznis, men ou menm tou w ap fè peyi. Paske ou menm, enben se sa m ap di w. Paske ou menm, paske ou menm, pe enpòt ou t ap fè yon biznis la, ou pa ka antre avè l nenpòt kòman Etazini. Enben se sa m ap di w. Sa vle di si peyi a li menm, sèt w ap fè biznis, men ou menm tou, ou gen lakay pa w pou jere. Sa vle di sa k ap antre nan peyi a, ou sipoze gen kontwòl li. Lèzetazini, sa k ap soti li menm pa twò enterese l. Paske e pa nan peyi l la l ap vin fè dega. Men si depi se soti l ap soti, nenpòt kote l ale a, li pa responsab sa. Kounye a la a, nou menm, se nou menm ki pou te jere sa k ap rantre nan peyi a. E gen yon ekip de moun, gen yon gwoup de moun nan peyi a ki gen aksè a fè rantre jan de materyèl sa yo. Legalman ou ilegalman. Pe enpòt fòm nan, men yo rantre, yo gen kapasite pou yo rantre avèk materyèl sa nan peyi a. Ok. Ann di, selon rapò ki soti a, gen prè de 500 000 zam ki ilegal k ap sikile sou sòl la la. Sa e sa yo resanse. Sa e nan dènye resansman an. Sa vle di sa w pa konnen an, li gen dwa menm plis ke sa. E sa k rantre apre resansman an tou, li gen dwa menm double chif la. Egzakteman. Kounya la, zam yo, yo pa gen enpòtans si yo san yo pa gen minisyon anndan yo. Men minisyon yo, minisyon yo gon kote yo soti. Gon moun k ap distribiye minisyon yo. E chak jou prèske, gang yo pale sou sa. Se di, ou wè vre bagay la, li gon men leve ladan l. Paske chak jou prèske, nèg yo pale de sa. Nèg yo pale de moun k ap vann zam, yo pale de moun k ap vann bal, etsetera. E ki pa janm gon moun ki leve le pti dwa pou di, enben ok. Kòm yo pale de sa, ban m al mennen yon ankèt sou sa pou m konnen plis, epi pou m ka chache solisyon an. E kòm si w ta di sektè sa li anrichi Leta a tou. Wè, paske san minisyon an, zam nan se yon bout fè l ye. Kounye a, otomatikman ou kanpe apwovizonman minisyon an. Minisyon depi l pa ka sikile. Epi ann di kounye a ou mare yon batay, bal ap tire, bal ap tire, bal ap tire, bal ap tire. Bal pa yo a, li gon kote l ap rive, l ap fini kanmenm. Kounye a otomatikman l fini, sa nan men yo a, yo gen devwa pou yo jete l. Yo pa fè anyen avè l ankò. Oubyen pou yo rann tèt yo. Ou pa konprann? Men si kounye a la, ou toujou kite menm sous dapwovizonman an ap fèt menm jan an. E menm nèg ki anndan lapolis la ap pran materyèl lapolis la, ap pran bal lapolis ba yo pou al nan operasyon, al fè komès avè l, sa yo tou. Bagay sa tris tou. Ou konprann? Se yon nèg gen kè vre ou fè yon bagay konsa. Oh! Èske w konnen gen nèg la, si peyi a ta ranje demen maten la, ki pral nan eleksyon, k ap still toujou bay nèg zam? Wi. E nèg e sèl fason sa yo panse yo ka gen eleksyon. Yo ka fè eleksyon. Se sèl fason sa yo ka gen. Menm jan, e, m gon yon pi gran ki t ap rakonte m avan yè, donk li di gon senatè, li ta prale pou pòs sena a, e lè li nan kominote kote l ye a, chak lè lòt moun pral enskri anfas li, li fè bloke lari a. Pou moun yo pa Se sa nèg isi fè pi byen. Epi lè eleksyon, bon, lè eleksyon pral pwòch, se sèl li menm ki genyen kòm kandida. Li pa gen anfas, donk. Men se depi lontan, wi. Nèg ap abitye nou avèk jan de bagay sa yo. Menm jan m t ap tande yon refleksyon yè oubyen avan yè konsènan de eleksyon ki vin fèt apre depa Duvalier. Lè nou fin, lè Duvalier fin ale, epi m sonje pi bon eleksyon te fèt la, PDG a ka plis bay nou sa. M kwè pi bon eleksyon te fèt la 88. Apre sa, gen de eleksyon te fèt, yo te avòte, eleksyon sa pa t bon, epi eleksyon te vin fèt la an 88. E depi apre sa tou, chak dirijan nou genyen yo, se prèske menm fòm sa yo itilize pou kesyon batay nan eleksyon. Depi nèg la pral gen eleksyon, ou wè kijan sa rive. An 2010, isit menm a Gran Gwav, avan yon rezilta fèt, ou tande nèg la di w li nan tèl pati, 10 pral goumen kont 22, 22 ap pran zam, nèg 10 ap pran zam, nèg ap bloke lari, nèg ap bay. Pou moutre w ke gen anpil nèg, jan m di la, gen anpil nèg isi ki gen dwa moutre yo jounen jodi an la, nèg la moutre l se moun pi bon moun ki genyen an, se moun ki sen an, men istwa rapòte nou kisa nou fè isi. Nèg la, pi gwo batay politik nou fè, nou fè nan peyi an, se a zam nou fè l. A zam. Se pran zam, bloke lari, boule machin moun, fè dega, se tout sa yo. Men, lè nèg la vin pran zam nan, li lonje l ba yon jenn gason, li di nèg la, monchè, al bloke lari a, men enpeche tèl eleksyon fèt, tèl bagay fèt, tèl bagay fèt pou nou. Nèg la li menm, lè apre sa, li p ap remèt ou zam nan. L ap tou kenbe zam nan. Non, fò nèg la fonksyone li menm. Gon zanmi t ap rakonte nou yon istwa. Pou moutre w tèlman sa ap fèt, se pa sèlman o nivo de sena, o nivo de depite e prezidan. Menm nan kesyon azèk, gen nèg k ap pran zam al anpeche eleksyon. Gon nèg ki di w yo te ba l yon zam pou l al, kisa l gen pou l fè sèlman, se moun k ap sòti andeyò yo, kòmsi nan pati pou vòt lan se andeyò, men gen kote ki pi lwen ke espas lan, kote moun sa yo menm yo konnen se tèl kote yo pral gen pou y al vote. Nèg la di li menm sa l gen pou l fè sèlman, Se a 4 è oubyen 5 è di maten avan moun yo rive pou l annik fè 2 bal, moun yo di, bon, ok, bon, pa gen eleksyon ankò, moun yo pè. Bon, moun yo pa al vote. Lè sa tel gwoup li menm la fè. Se sa nou fè isit. Se a sa yo nou abitye. Si n ap gade dènye eleksyon yo. Avan rezilta eleksyon 2015, 2016 lan, e depite nimewo 1 Jean Marcel pral pèdi yon ane. Se batay ki te konn genyen isit te fèt sa, ki te fè sa, sa fèt. E gon pil moun ki te sou presyon. Lè sa mwen menm m ap tande Karayib, lè yo pral bay rezilta, gen anpil moun isit ki te sou presyon k ap di, si se entèl ki bon, sa ta gen, si se entèl. Epi yo vin bay nimewo 1 Jean Marcel kòm depite. Nou fè sa yo tou nan batay senatè. Menm jan, e m t ap tande yon istwa de Matisan, yon nèg ki t ap pale, di w li grandi Matisan, yon nèg ki gen nenpòt 30 an Matisan. Li di w, men kòman zam antre Matisan. Se te yon ansyen depite oubyen yon senatè li te ye. Men se youn nan de sa yo. Ki te avan eleksyon, ki te sòti nan tèl pati politik. Lè sa, alepòk, se te moun sa ki te prezidan. Nèg la li pote zam nan Matisan. Epòk sa Matisan se te yon zòn pezib. Tout moun t ap fonksyone men depi lè sa Matisan pral vin gen nèg pral vin kenbe zam apre sa w pral vin tande gen tèl chèf ki nan tèl zòn nan Matisan. Tout kote nou ap wè tout kote nèt an Ayiti nou fè l konsa. Si se pa moun Gran Gwav jounen jodi a la Fouchi te ka vin tounen yon teritwa pèdi. Fouche sou Jovenel, m sonje gon lè Pierre Renel ap di sa nan yon jounal. Sa te fè m tris, lè sa epòk m Pòtoprens. Lè a di lè li rive Fouche, li tout bagay bloke, nèg vini a pil zam, li di w si tout nèg li wè, pou kantite nèg li wè, tout nèt ame. Nèg la di konsa, li, lè yo bloke l, se oblije li oblije retounen Pòtoprens ankò nan moman peyi lòk. Men gen anpil nou konnen gen anpil non nèg ki site nan nèg ki t ap bay nèg Fouche zam. Nan nèg ki t ap bay nèg Tozen. Alepòk Tozen depi gen de lè ou pa ka fè Tozen. Depi ou fè Tozen ou tande tèl bagay. Menm jan nèg yo di nèg tèl kote, nèg tèl kote te konn gen zam nan men yo. Se senatè, se depite, se. Bon, Lizin la te gon ti nonm, bon, malerezman yo te touye misye, men Lizin te gon ti nonm la yo tou. Depi e nèg sa k ap bloke lari a, pèsonn pa ka vin sou barikad li non. Wi, di moun pa ka vin. Ya, paske nèg la li menm li gon diskou li konn ap tande, yo kanpe dèyè barikad li. Barikad li se avni li. Ou gon epòk la, anba podmè monchè, gen moun ki pa t ka desann anba podmè. Gon epòk isit, depi ou tande ou se nèg Sintra ou pa ka desann anba podmè. E epòk sa se timoun sèlman te ka fè l. Ou timoun Sintra ok pa gen pwoblèm ou desann anba podmè. Men se te yon batay, se pa ti batay ki te gen isi. Nèg a itilize epòk, mwen menm m ap di nèg yo sa. On nèg ou ka toujou al nan eleksyon, nou pa gen pwoblèm ansanm avèk okenn nèg. Men fòk ou dakò fè vil la anpil mal. Gen anpil jenn gason nou pèdi, nou pèdi jounen jodi an la. Se nèg si se pa t ou menm ki te oryante l, nèg la pa t ap janm kenbe zam nan men l pou l al pèdi lavi l. Gen de nèg nou konnen ki te konn jwe foutbòl trè byen isi. Ki te menm gentan fè ekip ASGG. Men jounen jodi an la, nèg la ka gen 3, 4, 5 an depi l pèdi lavi l. Gen de nèg ki te nan prizon. Se paske nou menm nou te vin gon batay n ap fè isi, mete goumen kont majistra. Nou pa t janm konn kòman pou n te mennen batay la. Nou te vin fè l yon fason ke nèg anba, nèg anlè pa janm byen. E jiskaprezan, ou santi mit lan li nan tèt nèg lan. Menm nan tèt timoun k ap grandi yo. Zanmi nèg anlè a vre. Bon, li konsa tou menm nan moun ki pa nan centre ville la. Tankou nan moun ki Ti Paradi, moun ki Fouche. Moun nan toujou konprann li pa moun Gran Gwav. Se moun ansyen yo te ki te konn panse l konsa. Ki koz jounen jodi an la, vil lan li gen sa ladan l. E sa fè jèn ki gen jounen jodi a yo fè anpil efò. W ap wè gen anpil depasman k fèt. Gen de nèg jounen jodi an la, li pa pwoblèm, li anba bodmè, li nan. Men li tout kote. Li tout kote, sa pa gen okenn pwoblèm. Men, bèl sa te la depi menm avan bagay. Depi menm avan, depi depi. Wi, wi, enben se sa. Rara konn mete divizyon nan vil la konsa tou. Depi a depi, depi nan rara li epi politik la Non men politik la vin politik la vin dejenere. Mwen, mesye, on lè m bò mi, lè sa Minèv te la, An si n sonje. Lè Swadoken an la. Yeah. Minèv te la mesye. M pran yon brimad nan kesyon rezilta eleksyon frenk avèk Marcel. Mesye. Ekip nèg m wè ka ekip gòl zam k ap soti anlè desann anba mesye. Bay. Se kouri m kouri antre anndan. Anndan Minèv? Anndan Minèv. Pa tire bal, po, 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 m ap tande non mesye. Kòmsi nèg yo te vin redwi kominote a avèk sa. Bon, ann di mèsi Bondye, donk Gran Gwav malerezman li pa rive. Li pa rete, sa se youn nan pi gwo bagay. Pòtoprens. Se te antre nou nou t ap goumen. E menm jan w sot di a, gon depasman ki fèt. Wi, gon depasman ki fèt. Ki fè ke donk tout moun di tèt yo bon. Bon, tout nèg yo vin granmoun tou. Bon, nèg yo Epi chak nèg tou vin jwenn ti avantaj ke yo te bezwen epi tout nèg poze la. Pa t janm, menm di w sa, pa t janm gon batay ki ta fèt pou vil la. Non, tout nèg se te. Se te toujou ti enterè, ti enterè pa yo. Kounye a la, on nèg ki ta di m, ok, vil lan, nou, peyi an, ok, m di batay 2004 la, se tout peyi an an jeneral. M pa gen pwoblèm a sa. Men de 2010 a jodi a fè 15 an, kisa Gran Gonav benefisye nan tout batay sa nou fè a? Sèl vye lise a, e malgre lise a yo di e pa nèg Gran Gonav ki te bay. Non men lise a kanmenm. Men lise a kanmenm. Kanmenm, li t ap, leta t ap toujou mete yon lise nan vil la. Men lise a, batay lise a tou, se depi avan sa te kòmanse. Batay lise a kòmanse depi nan ane 90 yo. Menm de wout nou genyen la yo ki fèt dènye tan sa yo, e pa menm finansman leta ayisyen ki fè yo. Rue du Port sa la avèk Men ban m di w Paul tou, menm si e ta leta ayisyen ki te fè yo. Kounye a la, an gade. Non, se pou m di w ke moun n ap rele depite oubyen majistra yo, yo pa pote anyen vrèman de konkrè. Sa, tout moun wè l, tout moun ap gade l. 3 pi gwo zòn pou dènye batay ki fèt nan vil lan, nou ka pran se Fwoche, lè nan vil lan ou pran Bodmè, Sintra. Gade 3 kote sa yo, kisa yo benefisye? Anyen ditou. Anyen serye. Menm lanpadè pa gen nan zòn yo. Non. Si gen dènye lanpadè k ap fèt la, si nou te wè ki Bodmè, Bodmè youn nan rezon ki fè l konsa, se paske petèt li plis nan centre ville lan ke tout lòt kote. Bodmè te vin mizerab anpil. Jiskaske nèg pral gen bagay ki gen bò plas lan ki pral vin mete limyè, ki pral vin omwen mete vi anba ankò. Men Bodmè te vin pèdi tout. Wi, li pèdi tout esans li. Mezanmi. Donk yon kote moun pa ka frekante vre. Te vin pa gen vi, pa gen aktivite, pa gen anyen. Prèske tout bagay yo se. Se kòmsi tout kote ou te konnen yo, ou wè yo toujou menm jan. Yo toujou menm jan. E n ap pwofite di sa tou, e avèk lameri, oubyen m pa konnen, youn nan majistra yo si y ap tande nou. E n ap mande yo pou yo kapab fon jan pye pon an. E kantite fatra. Kantite fatra epi moun k ap pede boule fatra nan pye pon an. Nèg yo volonte yo pa gen, nèg yo te bezwen ba yo espas. Bagay sa tris anpil. Nèg yo te bezwen ba yo espas bò pon la, yo netwaye l byen, yo bay espas. W ap wè sa. Men kounye a, men nan bò sa, se pa kòmsi lè w pral Leyogàn, sou bò goch ou, ou wè ki chaje fatra, nèg yo volonte yo pa genyen pou yo retire fatra yo. E nan antre vil li pa ka posib pou ap antre se sak fatra. Premye sak di w bonjou voye fatra. Fatra. E pa menm fatra k pwoblèm nan, se lafimen. M di w konn ap pase sou pon an la epi lafimen bare w, ou pa ka wè anyen. M te gen kesyon sa pou m poze nou. E m panse tou n ap ka bay ide pa nou sou sa tou. Kisa nou panse ki koz e ke pami tout, pami 3 vil sa yo ki nan rejyon Dèpalm nan, asavwa Leyogàn, Grangwav ak Tigwav, se Grangwav ki gen mwens pwogrè k fèt, se Grangwav ki gen mwens aktivite, aktivite kòmkwa moun k ap brase lajan. Wi. E kisa k eksplike e nan mitan tou le 3 vil sa yo, e Grangwav ki pi anreta? Paske moun Grangwav p ap travay pou Grangwav. M panse sa tou. Se sa, paske gon pwoblèm. Pe enpòt Tigwav oubyen Leyogàn ta fonksyone byen. Bon, ok, ann di fonksyone byen an. Non, kòmsi nan sans mwen di a, m pa di fonksyone. Pa rapò a lòt. Wi, wi. Men, isit Grangwav, si nèg la te gen volonte tou, nèg ki gen lajan, nou pa pral di okenn moun men sa pou yo fè ak kòb yo. Non. Men, si nèg la li menm li te gen espri devlopman lakay li, gen de bagay nèg la t ap vin fè isi la, ki t ap vin kreye anpil opòtinite pou lòt moun. Lè sa nèg la, Li t ap bay le ton tou. Ya, pa pou otan nou salye chak grenn moun ki kreye isit, ki fè biznis li, ki mete moun travay, tou sa. Paske tout kote ou tande devlopman, se kòb k ap brase. Wi, kòb k ap brase. Depi gen aktivite, tout bagay nèt. Wi, depi gen aktivite, ap gen, ap gen. Men se lajan ki fè devlopman tou. E youn nan pi gwo pwoblèm nan, se lè w rive nan antre chak vil sa yo. Lè w ap rive Leyogàn, ou wè anbyans lan. Men ki diferan de lè w ap antre Grangwav. Nou kounye a nou vin gen yon fenomèn, se vre, m dakò se yon mwayen, se yon biznis li ye pou tout moun. Men vin gen yon fenomèn bòlèt nan vil sa la, tonton. Non, se yon bagay tèt chaje. Se pa blag, non. Yo anvi mete w deyò lakay ou pou yo fè bòlèt. Pou yo fè bòlèt. Se yon bagay tèt chaje. Mwen menm se yon bagay mesye m ap eseye gade kèk jou sa. Men mwen se moun. Mwen wè ke Gran Gwav, Ti Gwav, Leyogàn, ou wè se 3 vil ki konplètman diferan. W ap wè Leyogàn, w ap wè Leyogàn yon ti jan e plis sanble a Ti Gwav ke Gran Gwav li menm li sanble a lòt 2 lòt yo. W ap wè Gran Gwav li kòmsi se li nan mitan, e jan l nan mitan an, li bon nan mitan an vre li menm. E kòmsi se Gran Gwav ki separe. Moun Gran Gwav oblije moute Leyogàn al achte oubyen desann Ti Gwav. Moun Ti Gwav pa bezwen vini. Yo, moun Ti Gwav pa bezwen vin Gran Gwav vin fè anyen ditou. Moun Leyogàn pa bezwen vin isit ni desann Ti Gwav al fè kèk bagay. Nou pa gen referans nan anyen. E se sa m di w la. Sèlman lopital la omwen. Omwen lopital la. Paske m wè anpil moun Leyogàn vre frekante. Timoun isit oblije, gen timoun isit ki konn kite isit k al lekòl Leyogàn oubyen k al lekòl Ti Gwav. Ou imajine w, bon, ann di nan lekòl pwofesyonèl. Pi gwo lekòl pwofesyonèl nou genyen pou rejyon an e Gran Gwav. Wi. Ann di, ann di, m al vizite lòt lekòl pwofesyonèl. Ann di lekòl, ann di pa egzanp inivèsite oubyen lòt, de lòt bagay. Nou pa gen inivèsite isi. Nou pa gen bagay sa yo la. Non, nou pa gen. Kounye a, on timoun oblije vini l ale Ti Gwav. Monchè, m panse, ou konn youn nan, Inivèsite Limyè Ti Gwav. Ann retounen sou lide ke moun Gran Gwav an swa, alò, devlopman Gran Gwav ki pa ka fèt oubyen ki pa ka dekole. Mwen, m plis panse l se yon mantalite moun Gran Gwav ankò. Wi. Non, men se moun Gran Gwav. Brother, si w oze fè yon ti biznis nan zòn ou la, epi te gen yon moun ki t ap fè l deja, gen de twa granmoun k ap vin pale avè w k ap di w, monchè, fò w pridan wi. Non, men sa kote, non, men sa tout kote, tout kote. Non, men, ki rapò moun nan fè biznis li, m fè biznis pa m, chak moun gen kliyantèl pa yo, n ap eseye soti tèt nou pou n viv ak fè. Men ki rapò sa genyen pou al di m pridan, pou moun pa manje m? Non, men bagay sa tris, monchè. Epi yo di w pa frikat. Non, ou pa ka pa frikat. Epi yo ba w anons lan. Avè, m di sa, men nèg Gran Gwav salòp anpil, sitou biznisman yo, eskize si m di sa. Se pa t on moun deyò oubyen se pa t Pòtoprens ki pou te fè ke nou vin gen on kote k ap vann swa diri oubyen sik an gwo. Nan nivo biznis ki genyen. Nan nivo sa. Kòmsi gen de nèg ki gen 10, 20 tan la, yo rete nan zòn de konfò yo. Men pwoblèm mwen gen ansanm avè yo tou. E devlopman n ap pale a, jan n sot di l lan nan refleksyon an, devlopman li dwe manyen tout kouch sosyal. Tout kouch yo nèt. Jounen jodi an la, e youn nan pi gwo pwoblèm nou genyen, se nou gen sa sitou o nivo de kominikasyon. Malgre se sèl radyo a ki gen isit, nan tout radyo ki sou bann FM nan, men lè w ap gade nan, lè m rete la nan mizannond lan, m pa jwenn 5 oubyen 6 sponsò, moun k ap di men y ap bay sponsò, pandansetan nèg la gen pil biznis isi. Jamè. A di nèg la li menm li pa kontribye nan sa k ap fèt lan vre. Paske nèg la li menm li kontante. M toujou di anpil moun sa. Youn nan pi gwo konpayi ki gen nan peyi an, yo pa janm sispann fè pwomosyon. Non, men jamè. Non, yo Paske yo toujou ap ofri avantaj de tanzantan pou atire lòt kliyan. Sonje bank Unibank ta di, bon, mwen menm, oke, m gentan konnen tout moun nan peyi an, nèg gentan konnen m, yo gen kanè, yo fè sesi, yo fè sela, yo fè prè. Enben, yo pa ta byen fè pwomosyon. E chak ane yo prèske fè pwomosyon. Se gon kòb ki la ki depoze pou sa menm, pou marketing Men isit nou genyen yon espri kote nou fèmen nan nou menm. Depi nou gen yon ti gwoup sèlman pou nou, pou sa n ap fè a, epi nou fini. Men jounen jodi a la se yon apèl peye li ye. Nou gen anpil biznis isi kote lajan ap brase ki pa vle fè pwomosyon pou biznis yo. Yè m ap tande yon pwomosyon sou radyo an. E yon dam ki fè yon pwomosyon pou Ebenezer ekòl. Yeah. L ap pase nan Li pase nan. M ap tande dam sa, m di kèt, mesye. Dam sa li se rival tout gwo piblisite m ap tande Pòtoprens yo, m sezi. Bat bravo Bon, m felisite dam sa anpil. Pou mwen tou. Ou pa konn li? Dam ki te vini? Djenan. Djenan. Oh, ok, ok. Li te konn fè emisyon la. Wi, ansanm avèk Mèt Kedner. Dam nan. Non, men mwen, piblisite a fèt bèl anpil, m tèlman renmen piblisite a. M di non, men gade. Non, li nòmal. On biznis isi ta tande yon piblisite konsa, w ka tcheke moun sa. Mwen, m di sa, m toujou souvan di PDG a sa. Si nèg Gran Gwav vrèman ta fè kesyon piblisite, mwen m a PDG a, n ta menn chita kwaze de pye nou la, epi n ap manje. E mwen m t ap fè lòt moun manje. Emisyon Tas Kafe, emisyon, tout emisyon k ap gen nan radyo a la, ta omwen t ap gen nenpòt 2 poz a 3 poz la. Egzakteman. Pou piblisite. Imajine w. Sa fò nèg a ka konprann li. Menm moun ki tou aletranje a tou, paske moun ki aletranje a tou li gen biznis isi. Wi, li gen biznis. Moun ki aletranje a tou li gen biznis an liy. Radyo an la, jodi an la, nou radyo pa sèlman rete sou 103.5 lan. Non, men radyo li live, e live sa, li pèmèt ke tout moun kapab wè l. Kounye a, ann kontribye nan devlopman n ap pale a la. Devlopman li pa dwe fèt konsa sèlman, men, jan m di l lan, nou pa mande moun men sa pou yo fè avèk lajan yo, men moun Gran Gwav dwe gade kòman nou dwe pou nou mete tèt nou ansanm. Men m panse yo t ap pran, m panse yo t ap pran egzanp, m panse yo t ap pran egzanp sou zòn ki, sou vil, sou 2 vil sa yo nou sot site la yo. M panse yo t ap pran egzanp sou yo pou yo menm tou pou yo leve pye. Paske ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka nan yon rejyon avèk, e kòmsi ou avèk, ou avèk yon vwazen bò lakay ou, epi ou wè vwazen an. L ap fè pwogrè. L ap fè pwogrè, l ap avanse. M pa di w pou w rayi vwazen an non. Ditou. Men ou menm tou, tankou jan granmoun nou konn di a, fò w bay dèyè w twa tap tou pou w wè, pou w wè si w a soti nan eta w ye a. Sa vle di, depi lè egzistans ou, ou kòmanse nan yon eta, ou pa janm fè yon depasman pou w ale nan yon lòt eta. Non men, men, men non. Byen ke pami tou le 3 vil sa yo nou sot site yo la, se Gran Gwav ki pi piti an tèm de sipèfisi. Men, men tou. Men n pa bati tou non. Non men ki, men. Men bati, bati, bati a fò, bati a fò gen espas, fò gen espas pou fè l. M pa kwè pwoblèm espas nou gen. M panse nou gen pwoblèm. Nou te ka toujou pi piti men, nou te ka toujou pi piti men n pi devlope. Bon wè, sa te ka, sa te kapab, men se pa, se pa kantite moun ou genyen an ki pral fè ou devlope ou pa. Men se pito sa moun sa yo ap regle nan kominote a. Se kisa moun sa yo ap regle. E sa k fè mwen menm m ta pral vin sou pwen sa avè w. Se vre n bezwen moun vin fè antreprenarya oubyen vin fè biznis nan kominote a. Men se kisa Leta ayisyen oubyen moun nou plase kòm otorite k ap gide nou yo, kisa yo ofri kòm avantaj avèk biznismann sa yo? Ann pa di, ann pa, ann pa, ann pa menm wè moun sa yo menm. Pase moun sa yo, pase moun sa yo pa pral itil nou anyen. Non men l enpòtan. Nou klè sou sa. Èske, èske lè yon nèg. Pase ann ta di, ann ta di, ann ta di 2 vil sa yo t ap gade sou sa Leta ta pral, ta pral ka bay. Bon, ann pran yon egzanp ki senp. Chanpyona HSL ap fèt la. Leogane. Meri a, meri a pran bann kòb. Nèg yo te menm gen pwojè e ke pou yo, bon, sa yo gon, yo gon, yo gon nòt yo gen pou yo soti sou sa. L ap soti aswè a, aprè final la ou dimwens demen. Yo te fin kontinye. Men te gentan gon fuit an avan ki fèt. Yo ta pral fini pak la. Yo ta pral fini l, yo ta pral mete limyè ladan l. Donk, menm si gon match k ap fèt nan nwit, pou l kapab jwe nòmal. A se dènyèman la n ap gade gon gaf ki fèt. Non, men se pwoblèm limyè. Ou konprann, se paske gon pwoblèm ekleraj nan pak la. Pwoblèm sa ki fè li te poze. Paske si l pa t, si pa gen pwoblèm ekleraj anvan, tout moun t ap wè sa k pase a, epi desizyon an t ap pran, epi tout moun t ap aksepte. Meri a pa aksepte pou nèg yo fè l. Pa kont, kòb la yo aksepte pran l, yo mete l nan kès yo. 5 pousan lameri. Èske w la? Chak match oubyen sou chanpyona a menm, bon m pa pral di sou chanpyona a, chak match nèg yo gen yon pousantaj nan baryè a. Menm sou match k ap refèt jodi a la ankò, nèg yo gen yon lòt pousantaj. Yo gen 5 pousan sou kòb ki rantre a. M pa konn si w konprann. M konprann. Kounye a la, e kòb sa a, m pa prèske wè anyen l fè Leyogàn. Bon, amwens ke yo pran kòb sa a, yo mete l nan goumen ki genyen Men jiska prezan la, poko ba okenn rapò sou kantite lajan yo antre nan chif. Men, apre sa, si se pou meri yo, tankou gwo ekip gwo biznisman mwen konnen Leyogàn ki fè makèt, ki gen depo, etsetera, blablabla, si se pou meri Leyogàn, yo pa t ap janm fè yo. Paske non sèlman lameri a pral takse yo on jan, e tou lameri a tou pa pral ede yo kòmsi nan yon fason kòmsi pou ta fasilite yo lè choz. A di lameri ap toujou jis gade sa l ap pran kòm taks lan. Wi, epi l fini, li pa bezwen gade anyen ankò. Batiman ki anfas mache a, mesye. K ap gaspiye depi dèzane. Kòmsi la, Leta pa ka poze sele sou li. Bon, kòm se yon bagay yo pa konn mèt li. Batiman sa prèske pèdi. Wi, sa di plis pase, wi, plis pase 20 an, yon batiman rete la, donk alòske li te ka fè sèvis komisarya a. Li te ka fè, ou te ka mete yon biwo swa BNC oubyen yon bagay leta kanmenm, ou amenaje l, ou depanse yon ti lajan. DGI, e menm lameri te ka amenaje la. Gon pakèt biwo leta ki te ka amenaje la. Men yo kite l gaspiye. E kòmsi w ta di, nèg yo san vizyon. Monchè, nèg isi pa gen espri devlopman. Ou konprann? E nou menm nou bezwen devlope a, nou bezwen plis biznis. Bon, erezman kounye a, se Pòtoprens ki pou ta bloke, pou ta wè ki modèl biznis ki vin E gen anpil moun ki demenaje ki vin nan. Ki vin la. Jounen jodi a, si yon moun ou bezwen achte yon pano solèy, ou pa oblije al Tigwav. Ou bezwen achte batri. W ap jwenn li la. Ou ka jwenn li la. Wi, men pandan sa tou, e èske moun sa yo tou, gen anpil moun mwen wè ki. Mwen sèlman m konnen gon nèg ki gen yon biznis li te pou l te fè isi, se, m pa konnen kisa l te di avèk lameri, men m konnen gon se peye l te peye yon nèg pou l te ka fè omwen travay ki te genyen nan biznis la. Se yon kòb. Paske gon bagay pou n toujou konprann. Gon bagay a vin fè jounen jodi a, gen de kote ou pa ka konstwi san ou pa jwenn lòd. Wi, non, li nòmal. Wi. Moun. Gon jan yo rele sa, CFPB non? Fòk ou peye CFPB, donk ki pou ba w otorizasyon. Non, m ap pale de yon moun endividyèl ki gon kantite kòb l ap pran nan men yon moun pou l kapab fè tèl biznis oubyen pou l kapab fè tèl kay yon kote. Sa li nou abitye avè l isi. Wi, sa nou genyen isi. Se sa. Gon biznis isi, yon moun ki soti Pòtoprens pou l vin fè l, pou biznis sa ap mete pye la, gwo kantite lajan yo te bay li. Nèg la te gen nan men l pou l kapab fè tout sa sa yo fèt andeyò de lameri. Sa tris wi mesye. Lameri li menm pa janm di anyen nan sa. Gon bann espas pou leta. Bon, si leta pa ka met, pa ka genyen miz li sou anpil espas piblik ki genyen. M pa kwè bon. Bon, men al mande ki kantite lajan lameri antre la. Gen anpil kòb ke lameri pèdi. Mwen menm ki pa etone m e m pa pral revandike l pou yo non plis. Paske sa k antre nan men yo a, yo pa gen anyen yo vrèman regle avè l pou komin yo. Ou konprann? Bon, ann imajine nou, ann di si meri chak komin, ok, bon ann di meri Gran Goav ta deside e ke, paske de Gran Goav n ap pale, n ap pale de devlopman Gran Goav avan tou. Si ann di meri Gran Goav ta deside e ke l ap fè yon kòlèk pou l ranmase lajan, oubyen DGI ta ap di l ap fè yon kòlèk pou l ranmase lajan pou vil la. Vil la gen plis ke 5000 motosiklèt ladan l. Pa vre? Bon, ann di ou ta fè chak motosiklèt peye, pa egzanp, pou yo fè yon plak oubyen yon bagay kèlkonk pou yo sikile nan vil la. Ann di plak sa a, ou ta mete l an 2000, ann di ou ta met plak sa a 2500 goud, pa egzanp. Fè 2500. Si w antre nan lojik sa, w ap hors la loi, paske lalwa mete. Wi, li gen pou sa, donk se OAVCT avèk. Non, men chak komin yo, chak komin yo gen biwo OAVCT yo. Si n ap fè l, se sou yon pwojè. Nou ka vin ak yon pwojè pou nou fè tèl bagay. M just pran egzanp, m just pran egzanp konsa. Nou ka mande sektè ki fè pati de taksi an. Yeah, ok, bon, ann pran pa egzanp kounye a la, nèg moto yo ta di y ap bay yon 500 goud chak mwa. Ann di chak mwa yo ta bay 500 goud. Petèt nou ka fè l yon fason ki fòmèl, ann reyini yo an asosyasyon. Lè n reyini yo an asosyasyon, ou menm antanke meri, ògàn regilatè, ou di, a, asosyasyon gon dwa de fonksyonman, e dwa de fonksyonman sa ou gen 5 pou 100 e ou gen pou bay. Donk chak chofè moto nan sa yo kontribye ansanm nan sa yo reyini yo, lè yo reyini, ou fòse yo reyini an òganizasyon. Donk ou menm ou gon pousantaj ke ou Mwen menm sa m ap, mwen menm mwen m ap pale de yon bagay ki gen transparans total ladan l. Non, men sa transparan tou. Wi, men li transparan pou yon gwoup de moun, men afòs ke moun tèlman pran kou nan afè òganizasyon, moun tèlman pran kou nan afè regroupman kòmsi bay yon gwoup de moun yon lajan. Non, men sa m ap pale w la la, se ke moun nan se yo menm k ap fè l ankò, se pa ou k pral fè l pou yo. Wi, se ke moun nan bay li, moun nan bay li dirèkteman. E sesi volontèman san w pa menm bezwen fòse l. Tankou ou mete, ou reyini tout moun nan vil la, ou eksplike yo men pwojè, men pwojè w gen, men pwojè w gen. Antanke meri pou vil la, men w ap bezwen kontribisyon chak grenn moun ki nan vil la. Notamman, kontribisyon chofè moto yo. Men, chofè moto yo, w ap pran yon patisipasyon nan men yo apati de 500 goud oubyen tou si moun nan ka bay, si moun nan vle bay plis, li ka bay plis. Bon, m mete 500 goud pa mwa. Non, menm lè sa li. Li wo. paske, 250 goud. Wi, 250 goud omwen jiska 100 goud. Paske, Ben, sa n di yon pwojè se 3 an, 4 an, l ap. Sa w pa konprann, dèfwa nou konn plase ba a wo, men e pa ba wo a k ap fè nou rantre. Pi piti a l konn, li konn. Non, men lè m mete 500 goud pa mwa pou yon chofè moto, sa pa anyen, mezanmi. Non. Non, se, li twò wo. Non, sa pa anyen, non. Li pa anyen, men li twò wo. Pou mwen, 500 goud pa mwa pou yon chofè moto, sa pa anyen, non. M pa di pa jou, non, m di pa mwa. M konnen. Tankou pou 30 jou la, nèg a bay 500 goud. M konnen. Enben. M konnen. Nan de kout tèt Tigwav nèg a fè 500 goud. Ou pa ka wè l konsa tou. Non, li gentan pa fè l, li gentan pa fè l nan yon jounen. Pa bliye gaz, gaz, li ka toujou pa, li ka toujou pa fè l. Gaz la se nan 100 konbe, 100 konbe dola. Non, 120 dola. Vwala. Gaz la desann, gaz la te vann 500, gaz la te vann, gaz la te vann 600. Non, sa yo bay enfòmèl w ap pale la. Non, ebyen, li te vann konsa, menm nan, menm nan ponp, menm nan ponp moun te konn achte l konsa. Kounye a, ann pran chofè kamyonèt yo. Non, li desann paske li te 150. Menm chofè kamyonèt yo. Ou wè mwen. Non, bagay te 150. Ou wè mwen, mesye. Ou konn youn nan bagay m toujou di. Gaz la te vann 200 goud, li rete konsa, li moute a 150. Non, yo te moute l lè l desann 120, 114 an, li pa desann. Li desann. Li pa desann. Kouman l pa desann nan? Paske l pa t janm moute. Pou l te 150. Pri nòmal la pa ladan l vre. Li pa respekte. E 112 dola l vann. Si w pa di l retire. Men kounye a la, lè gaz la ap desann, lè galon gaz vin 200 goud ankò, lè sa gaz la desann. Li pap janm 200 goud. Non, paske 200 goud. Men sa m ta pral di, mesye. E. M panse tout sa n ap di yo la, se sou pwojè pou l fèt. Nou gen yon pwojè ke tout kouch vle patisipe, nou fè l, epi tout moun patisipe ladan l. Men kounye a, fòk gen, se la m pral di w la, fòk gen yon transparans ki total. Paske mwen menm pèsonèlman, paske mwen menm pèsonèlman, m pa pral, m pa pral bay, m pa pral bay kòb mwen a yon antite ke m pa wè, m pa wè kote kòb mwen pral pase. E sesi, sè dènye tan, li difisil, li difisil pou fè, Benson, atansyon tande, li difisil pou fè yon gwoup de moun konfyans kounye a, sitou nan afè jere lajan. Lameri, m pa m. Wi, li te mèt te lameri, wi. Paske sa k nan lameri yo, se moun yo ye. Non, men menm jan non, non. Men wi, men mwen di w. Lameri, nenpòt moun pa ka fè nenpòt sa l vle. Egzakteman. Wi, pandan ladministrasyon an tou. Si gen odit k ap fèt. Si lameri pran kòb, si lameri pran kòb mwen an, kibò m pral pousuiv lameri a? Oh, a monchè. An lameri pran kòb mwen an, m pral pousuiv li kibò? Non, ULCC ka vin la, yo fè odit menn. Konbyen fwa yo fè odit? Non. Non, kounye a la w ap pale, w ap pale de teori. Si pa gen deriv ki fèt. Konbyen plent ki pote deja, mezanmi? Ok, wi, yo arete yo. Pou deriv ke yo fè nan kominote a. Konbyen majistra yo arete deja? E pa yo di w. Non men konbyen? Ah, e pa plent yo pa pote. Majistra sa li manke, li manke enfliyan, li manke pwisan, ok yo arete l. Menm lè, menm lè e pa vre, ah. Non. Depi. Men yo pote plent pou ansyen majistra Kafou a la. Li pa Etazini la aktyèlman lap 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 bwè kòb li. Si l gentan mache pou Non pa si l gentan mache. Si se mwen avè w ki mache a, kote nou ye a pap vin pran nou? Non, tande. Kote nou ye a yap vin pran nou? Sa wap pale a la li dòd teyorik, se yon bagay ki sou papye. Pa gen moun ki odesi de la lwa. Non sa wap pale de yon bagay ki ta sipoze fèt. Men nou konnen isit e pa vre. M pap dakò avè w paske leta. Ou ka toujou pa dakò paske ou pa nan reyalite. Lajistis, le dwa menm an tan de gè, donk li toujou egziste. Li la. Si se pou egziste, li egziste. Ok, m dakò. Men èske kounye a aplikasyon an fèt? Èske yo aplike l? M dakò ke pou sèten e pou dot, sa ap toujou egziste ke lajistis e le dwa yo pa egziste pou yo. Men vwala. M konnen sa. Vwala. Men w pa ka di m, non administrasyon piblik ki regile pa Leta ayisyen. Ki leta? Bon, leta, bon, leta Ki leta? La, monchè. M pa vle w di sa. Ki leta? On leta k mouri. Ki leta? Bon, leta sa n ap pale a pa menm egziste la. M pa dakò avè w. Oh. Leta la, li egziste. Non, li pa egziste. Ah, monchè, Kòman yon bagay egziste? Kòman li pa la? Kòman leta egziste a menm? Ou ka fè sa w vle, monchè. Al la, al touye yon moun, w ap wè si yo pa arete w. Non, kòman leta egziste? Li egziste, bro. E pa vre, Li la. Griyen dèyè w sou plas la. Li la, frè m, li la. E menm jan, m sonje gon nèg mwen, nou fè nenpòt de twa zan n pa pale, poukisa? Paske m te fè yon pòs kote m te di ke malgre tout bagay, donk leta te, li egziste, lameri li toujou la. Non. Menm si w pa t dakò ke m te di sa, men se yon fè li ye. M pa pral dakò tou. M pa pral dakò di sa tou. Ke w dakò, ke w pa dakò. Lameri gen dwa pa egziste. Majistra Malachi, pou rezoud pwoblèm, men li la. Majistra Benchina yo la, yo antanke otorite. Yo la sou non. Yo la sou papye. Yo la. Yo pa la. Yo la. Nan ki aksyon? Yo la. Ki aksyon, ok, ok, ki aksyon katèl, tande, ki aksyon katèl majistra a poze nan vil la ki pwovoke gon katèl majistra k ap fonksyone nan vil la? Chantye kanpe la mairie de Grand Goâve. Men yo gen dwa pa la pou yo fè aksyon. Èske w tande pi gwo aksyon an? Ou tande pi gwo aksyon an? Ki se kanpe on chantye k ap mache. Èske w la? Yo, men Silvio. Non, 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 men ann serye. N ap dakò ke lameri egziste. Non, l egziste. Li egziste sou le papye. Non, men li la. Wi, men mwen di w li la, wi. Paske gon kote li ekri. Jiska prezan la, si w moute sou Google la, ou tape Gran Gwav, y ap ba ou majistra e Maxo Penchina. Èske w la? E men m pa di w li la. Li la sou non. Men an tèm de fonksyon, an tèm de fonksyon, de sa lameri a, de sa lameri ta sipoze ap fè anndan komin nan, lameri pa egziste mèt la. Èske yo gen mwayen pou sa tou? Tande Pachou, tande, tande, tande. Epi se defakto yo ye. Tande. Egzakteman. Epi de pale m de defakto. Enben tout peyi a defakto monchè. E eleksyon te mete yo la. Tout peyi a defakto. Pandan w ap di sa, Sterline Civil ap E l ap e, ki jan yo rele a? Tout peyi a defakto. Delta ap sa nan vil la? Non monchè, l ap pwoteste. Yo revoke l la. Li di ke moun ki revoke l yo, yo, Ansyen direktris yo pa FNI, direktris FNI a. Li di poutèt li pa vle antre nan koripsyon. Fon edikasyon nasyonal. Ou pa konn sa? E majistra lokal la. Majistra lokal la. Wi. Alò, e ansyen direktè a, li fè konnen ke, direktris la, l fè konnen ke yo mal revoke l. Li ba yon rap, li ba yon rezon tou wi. Li di, li fè konprann ke se paske li pa vle pran kòb. Pran kòb li. Epi l di ke revokasyon ilegal paske moun ki revoke l yo ilegal tou. Ah bon. Ah men, moun ki revoke l yo. Men sa ok, men sa Paske yo gen dwa revoke l. Tout meri an Ayiti yo la. Yo egziste, yo an fonksyon. E kounye a la, la meri yo, sa pou yo fè a yo pa fè l. Yo pa kapab. Men se la Paske nou gen de fonksyon. Kounye a w ap defann meri yo, Silvio. Nou gen de fonksyon. Ou di yo pa kapab. Kòman yo pa kapab la? PDG. Si n ap kite m pale, kite m pale. Ou te nan lameri a, talè, talè. Talè. Ou te nan lameri. Gon bagay anpil moun pa konprann kisa ki fonksyon lameri an. Lameri gon prerogativ yo pa genyen tou. La pou tout pwojè, tout sa k ap rezoud, k ap fèt nan peyi, nan vil nan. Yo gen kontwòl li. Lameri se vil la. Ekonomik ke yo pa genyen tou. Sa fè yo di. Kontribisyon yo, sa k ap antre nan men lameri. Yo pa ret nan vil lan jeneralman. Non, yo rete la. Yo ret la. Kibò? La, yo ret la. Wi. Kibò y ale? Pòtoprens pran yo? DGI. DGI ap pran. Yo retounen, sa ap ba ou a, yo bon ti bagay. Ebyen vwala. Ebyen se sa m. Men komin nan gon bagay ki ret ladann. Non men kounya, sa yo se de pwoblèm ki pou rezoud Kote sa k ret nan komin nan? Pwojè. Kot pwojè sa yo? Bon sa k konnen. Ah ebyen kounya w pral di m kisa la? Sèlman m konnen, tande. Pwojè sa yo lè yo antre, se de pwojè ki tou la wi. Nèg isit tou pran yo met nan mouda pòch yo wi. Èske ou wè gon pwojè k fèt ou menm nan vil la? M pa gen okenn prèv de sa. Non èske gen pwojè k fèt nan vil la? Gade pou wè kay ou rete a èske li peye CFPB? Kiyès ki pou fè m peye l? Èske w ap peye l? Kiyès ki pou fè m peye l? Pou m peye l. Non men kiyès, non men kiyès ki pou fè m peye l? Se leta. Se meri a. Kounye a la m pa ka peye yon kòb pou CFPB pandansetan kòb sa a s on nèg, s on nèg oubyen yon fanm ki pran l, l al Dubaï l al manje pwason boukannen avè l. Si w ap peye enpo lokatif. Si tout moun panse jan w panse l la, ou wè pa gen kòb. Ap gen kòb, ap gen, non, ap gen kòb k ap antre, men kounye a, ok, kòman w vle kounye a pou m ap met lajan nan pòch yon meri ki chita la pran kòb mwen al manje pwason boukannen avè l? Yo pa fè sa. Yo pa fè l? Kòman yo pa fè l la? Ke lameri al pran kontwòl stasyon avèk mache a. Kòman yo pa fè l la? Enben sa m ap di w. Men mon sous de revenu k la. Se dwa sa w genyen an. Men la, mache a la, son sous de revenu. Stefano, se dwa sa nou menm nou genyen. Mache a la, yo kite l nan men yon gwoup de moun. Se lè ke lameri l ap jenere lajan, l ap antre lajan, epi l pa fè anyen. Sa pou m fè? Sa pou m fè lè sa a? Se lameri pou fè l, Silvio. W ale nan. Pou m al nan lakou dèkont. Nan ULCC, w al pote plent pou di ke. Ou mechan. Non, oh. Ou mechan. Silvio. Se pa nou k pou fè l. Ou mechan. Ou mechan anpil. Ou mechan, ou mechan anpil. Ebyen se sa n ap pale de angajman ko. Konbyen fwa ou wè sitwayen gen koz nan jan de sijè sa yo n ap pale la? Pa dakò. Konbyen fwa ou wè sa fèt ou menm an Ayiti? Konbyen fwa? Se pa vre. Paske n pa janm reyini nou an fon. Oh, nou pa reyini? Kòman pou n reyini ankò la? E konn gen manifestasyon konn fèt. Tout bagay konn fèt. Men, sa pa anpeche, sa pa anpeche sistèm nan toujou ap fonksyone jan l sipoze fonksyone a. Jan yo menm yo vle fonksyone a. Ou menm, ou nan yon mond, ou nan yon mond imajinè, ou nan yon mond sou papye. Mwen m ap pale avè w de tèren, de reyalite, de sa n ap viv la jounen jodi a. Pa gen kenn meri la nan peyi Dayiti ki gen yon bagay serye y ap regle. Tout ap regle afè pa yo, afè pèsonèl yo. Se pa meri yo sèlman. Non, la n ap pale de komin. Enben se komin yo ki pral bay peyi a wi. La nou t ap pale de majistra yo. Mwen panse peyi an, leta an swa li dwe repanse. Modèl leta n bezwen an, mwen panse nou dwe konprann. Pase nou pa sèlman, nou lage chay yo sou nèg anlè yo sèlman, ki nan prezidans, ki nan primati, eksetera. Men nou bliye majistra yo anndan komin nan. Mwen m toujou di sa tou. Li kapab antre lajan. Li dwe met miz li sou sa ki genyen kòm. Bon meri a se li menm k ap regile vil la. Kontwòl vil la e nan men l li ye. Mwen di nou sa, lameri li egziste. Si w gen kay ou a la, ou pa peye enpo pou li. E paske lameri pa vle ou peye enpo. Yo pa pran dispozisyon. Yo pa pran dispozisyon pou sa, ki fè w pa peye. Men si w te konnen, si w pa peye enpo la, men kisa k ka rive w. Ou pa t ap peye? Ou t ap peye. E lè kounye a la w ap peye a, ou wè kote kòb ou ap pase, w ap enterese peye. Kote moun ap fè peyi tou, tout sèvis se leta k ba w l. Leta pa ka ban m sèvis. Ou konprann? M pa jwenn sèvis. Kòman w mande pou m peye la menm? Ou mande m pou m peye yon sèvis m pa jwenn? Epi aprè sa ou mande m pou m bay kòb mwen an, aprè sa kounye a la. Vil la pral gen plis pase 5 an depi l pa janm gen kouran. Dèyè kòb mwen an pou m al nan lakou sipeyè dè kont ankò? Vil la sal anpil. Dèyè kòb m fin bay la wi. Kounye a w mande m pou m moute Pòtoprens, m al fè nèg Pòtoprens touye m. Lameri dwe netwaye vil la. Vil la sal anpil. E lameri, ban m di nou, lameri gen de bagay depi yo dwe w, se yo menm ki pou fè l. E lameri tou se yo menm ki dwe kreye paske se pa nou k ap dirije tèt nou. Non. Lè w pale de majistra yon komin, se li ki vin parèt kòm prezidan komin nan. Se premye sitwayen komin nan. Majistra se li menm ansanm avèk katèl, se yo menm ki wè tout sa ki pou yo fè pou vil la antre lajan. Lè sa a, lè gen de pwojè de devlopman pou komin nan, kòb sa lameri rantre a, gon pati, oke, sa se pou devlopman komin nan, gon lòt pati li sòti pa egzanp nan leta, yo pran yo mete l ansanm, yo fè l. Mwen m konnen avan katèl sa te monte, te gen yon pwojè ki te gen plis pa, te gen yon lis de pwojè ke yo te bay, ke yo te menm montre tou. Si w ap gade de 2017, 2016, 2017 a jodi a, apèn youn ou de nan pwojè sa yo, se bare mò yo mete bò yo an sekirite anba, mwen menm m pa an sekirite, bò an sekirite. Se ki pwojè ankò, se Ri Bwa Antonè ki fèt nan pwojè sa yo. Apre sa m pa wè bon ki lòt pwojè ankò. Pa genyen. E jounen jodi an la, meri Gran Gwav ki fè li pòv nan nivo l pòv lan pou kantite lajan l pa rantre, se paske yo menm yo pa kreye mwayen pou yo pa kreye mwayen pou lajan yo rantre. E gen de bagay se pa mwen menm ki pral fè l pou lameri, se lameri ki pou deside pou l fè l. Se pa mwen ki pou deside m gen kouran lakay mwen, se leta ayisyen ki pou ba w kouran. Se pa mwen pou ki deside pou m gen dlo lakay mwen, se leta ayisyen ki pou ban m dlo lè sa m gen yon kantite kòb m ap bay men sa. Nou pa gen kontwòl sou anyen ki gen anndan peyi an. Youn nan de sous de revni ke meri an Ayiti genyen pa rapò avèk fason peyi an fonksyone, se mache avèk stasyon. Lameri pa janm gen kontwòl mache avèk stasyon. Si genyen nan yon vil, petèt yon moun gen dwa di m paske m pa vle jeneralize ka a. Men si n ap pran l pou Gran Gwav, pou Gran Gwav, se sa. Bon, nou te wè l tou menm pou Pòtoprens. Paske lè w rive Pòtay, nou wè se yon gwoup nèg k ap touche yon lajan nan men chofè machin nan, apre l pran lajan sa, li pote l bay chèf. Chèf zòn nan. Lameri se yo menm ki gen pou fè sa. Men isit, lè se pou aksyon, pa egzanp, jounen jodi a la moun ap fè kay li la, lameri pral di chantye fème, m pa gen pwoblèm avèk sa, moun nan dwe peye lameri. E gen de lòt aksyon ankò, moun gen dwa toujou genyen yon ide de devlopman lakay li, meri an li menm li bloke l. Sa li repete souvan, se pa sèlman ou wè tankou Leyogàn nèg a di w, ti mesye HDSL yo di w yo te yo gen pwojè pou yo te fini pak lan pa rapò avèk enfrastrikti an, e yo di w lameri te bloke yo. Sa li souvan repete. Gen de bagay, jounen jodi an la, pito nou pa t gen kòb pou n te pou n te peye yon chofè pandan ane akademik 2024, 2025 lan, pou timoun k ap pase pran timoun yo, men nou te ranje machin nan. Obama ki anba, wi, n ap pale de Dinite an, ki anba, ki gen yon valè tan depi l pa janm, ki sa k pwoblèm nan, m tande Kora. Ki pwoblèm, m pa konn si Kora kase. Bon, se sa yo di. Non, men pandan latè la ap vin gen lòt pwoblèm. La toujou vin gen lòt pwoblèm ankò. Pandan latè la ap vin gen lòt pwoblèm. Premye bagay se te Kora. Men nou te ka fè l. Wi. Non men menm chofè a te ka fè yon koral met nan machin nan. Non men chofè a son anplwaye li ye mezanmi. Son anplwaye li ye. Non men menm si sa machin nan se machin leta pa gen kesyon de on koral li te mèt son bouji li te mèt son bouji e leta k pou achte l li te mèt son bouji li mèt se te on bouji Silvio. Eske m vle konnen eske alò m pa konnen. Li mèt se te on bouji machin leta ayisyen. Eske yo toujou peye chofè sa? Ki bò leta janm peye nou? Ki bò leta? Te gon lè chofè a te konteste, li te menm bay. E nèg ki responsab la, m te tande l t ap fè yon pelerinaj. Wi, direktè. Direktè nasyonal la. Nasyonal la, te nan tout, prèske nan tout komin ap mache. E li te pral bay tou. Gran Gwav la, e pa Gran Gwav la, yo p ap vin ranje l. Timoun ki pral gen pou y al lekòl pou oktòb lan la. Men jounalis ki t ap pale a mesye a te di pa twò, pa gen twò gran espwa pou pa Gran Gwav la non. James te fon, te di li te pale. Li fin kraze. Li di pa gen twò gwo espwa. Pou repare l. Enben, yon lòt pou yo ba nou. Nèg yo se ransè, mesye. Yon lòt, Stefano. Yo ba nou lòt. Non men yo gon kantite di yo pral bay nan komin yo, Gran Gwav te ka benefisye. E bò di, e bò di ki gen e bò di gen meri isi k ap travay. E bò di gen meri isi. Wi, la meri ap travay pou y al make chantye fèt. An, li pa di ap travay. An, e non, e bò di gen. La meri an fonksyon, m dakò la meri an fonksyon, la meri pa rezoud pwoblèm pou nou. Yo pase toutan la, yo wè machin nan k ap anba. Dat y ap moute desann pase e wout sa pou yo fè pou e wout sa yo pou yo fè. Men pral gen yon festivite sou plas la, ou pral moute tantou konsa konsa sou li. Migdal t ap bloke w. Epi e lan sa yo la meri an fonksyon. Ii, Migdal majistra Kanavaro. Depi e nan kesyon, depi e nan kesyon sa yo la meri an fonksyon. Wi. Men kant se pou fè yon aktivite pou. Fèt patwonal la, mwen m panse, m pa konnen nan yon lòt emisyon nou gen dwa retounen sou sa ankò. Men m panse nou dwe repanse fèt patwonal la. Repanse nèt a zewo plat. Fèt patwonal la twò santre. Li santre yon sèl kote. Chak ane yon sèl aktivite. Wi, son sèl aktivite. Mwen menm m pa pou ti kan. Moun just a kòmsi di tèt yo, ok, fèt la pral rive la, m pral nan ti kan, epi 4 oktòb, plezi. Moun nan konn pwogramasyon fèt la deja depi avan menm li fèt wi. A di pa gon ane menm nou inove. Moun nan konn pwogramasyon fèt la. Youn nan pi pwoblèm ki genyen ankò nan pwogramasyon fèt la se paske nan yon sèl espas li fèt. Yo te ka toujou. Sa moun ap di a, festivite an, ti kan, yon sèl kote a. Apre sa, tout komin nan nèt, tout vil la, sant vil la nèt mouri plat. W ap wè depi ti kan kòmanse la, anwo lavil la, li mouri plat. Paske tout moun gentan konnen se anba yo pral desann. Mwen m panse aktivite fèt patwonal la dwe repanse. Repanse m pa nan ti kan. Si n ap fè yon aktivite bay espòtiv, nou ka fè yon tounwa sou Pak Feris. Nou fè yon tounwa sou Pak Feris nan petèt 2, 3, 4 dènye jou yo. Nou fè l men apre sa, nou kreye aktivite pou tout komin nan nèt patisipe. Kote mwen menm m nan Jan Simon, m konnen m nan fèt pa rapò avèk anbyans ki gen nan Jan Simon. Moun sa ki nan Ri Dipò, li konnen li nan fèt pa rapò avèk anbyans ki gen nan Ri Dipò. Menm jan avèk Ri Sen Franswa. Se pa 3 ri sa yo ki gentan ki nan vil la? Wi. Kounye a la, lè moun nan konnen li nan aktivite sa yo, oke. Lè sa, li di bon, se fèt vil la, gen de aktivite k ap toujou fèt, tout sa yo, men kenbe l sou plas la sèlman depi lontan, m pa konn kote nèg yo te jwenn avèk ide sa. Non men tou, Kesyon ti kan sèlman sou plas la, ah bon, sa anyen serye. Kesyon ti kan an, men kesyon festivite a, se sèl plas la ki ka resevwa aktivite sa. Oh, mwen pa gen pwoblèm ak sa. Festival la se sèlman plas la, paske se plas la ki gen espas pou kenbe tout moun sa yo. Men pa jou, men pwoblèm ki gen an. Se paske 15 jou pou fèt patwonal lan, li pral fèt yon sèl kote. Si 13, 12 jou, te tout komin nan nèt, epi pou dènye 20 jou an, ok, m gentan konnen tèl kote m prale. Yeah, yo te ka mete kèk aktivite nan de lòt zòn. Kreye aktivite nan lòt zòn yo. Yo di ala, Sintra se youn nan kote aktivite ka kreye anpil pa rapò avèk jan Sintra vin vin. M wè sa w di a. E nan ri Sen Franswa ankò, menm bagay la. Gon kote nan ri Sen Franswa, depi l fè 7 è, moun wa di moun anvi antre nan pwent antre vil lan wi. Kote yo te touye nèg la? Dèyè a la. Depi l fè 8 è la, w ap di. Poutan l pa t konsa non, avan. Mwen panse la nou dwe kreye anpil aktivite. Te gon machann nan kasan la, li pa la ankò? Non, li pi ba li menm. Machann nan vin li vin pi ba kounye a. Li pa, li pa. Fini machann nan pa sou lari a non, li yon ti jan. Li antre plis lakay li. Lè konsa se avantaj ou bay pou sous ensekirite a. Wi. E zòn sa pa menm gen limyè la. Non, pa gen limyè nan zòn sa non. Ou konprann? Zòn sa se yon zòn ki sanse fè nwa nèt. Lanmò sa pase dan konnen la konsyans. Kiyès yo pa t di kiyès ki te touye misye a? Li akize pitit. Non, m pa t konnen. Pitit li pa m pa konn kote pitit li a ye non. Yo te arete l. Non, m te di yo te arete l. Yo di l yo lage l. Ah bon. Si yo lage l, e pa t li ki te touye l. Ebyen kiyès ki te touye misye? E nou pa konnen. E n pap janm konnen. Nou pap janm konnen non pèp. Peyi isit. Antouka, e. Tankou bagay la di a se la pou pa la. E la pou pa la. Depi w la, w ap asiste yon pakèt bagay ke w pa ta menm panse. Se sa k fè m di w, pa janm di isit gen anyen ki enposib. Depi se an Ayiti, li ka fèt. Depi lè avyon an frape moto monchè. Ou konprann? Tout sa w wè ki enposib nan lòt peyi, isit li posib. Trè menm, trè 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 posib. E afè bagay kòmsi rete sou papye Silvio, bagay sa fò w fè yon ti desann sou tè pou vin sou tèren an, pou gade reyalite a, jan bagay yo ap fonksyone. Èske yo pa la? Yo egziste, yo an fonksyon, men yo pa rezoud sou papye, men pwoblèm yo, pwoblèm komin nan genyen reyèlman yo, meri yo absan ladan yo. Nan kesyon pwòpte tou gen yon jèn ki gen yon pwojè pwòpte. Wi, nou te pale de sa yè. Pwòpte. Wi, pwòpte, e mwen se yon bèl, yon bèl, yon bèl. Èske n ka resevwa misye? Geraldo, m panse n te ka resevwa Geraldo. Wi, Geraldo. Demen. Nou ka pale ansanm avè l, si vle. Wi, nou ka toujou pale ak misye pou nou wè si nou te ka pale. Nou pale nou un peu plis de pwojè sa. Bon, m sonje gen yon lè, nou te gen yon pwojè pwòpte isi. La Max Larry ki te vin avè l, epi Max Larry kontakte m avèk lòt zanmi ankò nou t ansanm. M te ladan l. Si w te la. Epi n ap pwòpte komin nan. N ap pwòpte komin nan. Nou fin pwòpte komin nan la, tout vil la byen bèl, nou retire fatra, bagay sa yo. Demen lè n leve, n jwenn chak kafou. Chak kafou. Yo met bagay pou nou. Mwen m toujou di sa, nan kesyon fatra, se pa sèlman pwòpte jodi a. Men kontinite a tou fò l fèt. Se kontinite a pou t fèt. Se kontinite a k pral ba nou lòt ane pou n pa gen menm ide a, pou n pa gen menm pwojè. Bon nèg bale lari a ankò. Ti granmoun k ap pwòpte yo, lameri dwe yo valè tan. 700 dola a men. Sal komin nan sal la, e pa bale non. Lapli an two koz anpil. Se lapli avèk kanivo yo bouche. Men pè a te ka netwaye anba devan lekòl la, legliz la. Pè a twò salòp tou. Ou imajine w depi bò Loreya a rive anba bò plas. Pè a te ka fè sa. Sa yo, sa yo. Wout sa kraze nèt. Sa kraze plat menn. La ankò e pa dak pwoblèm nan. Li gen dwa netwaye jodi a de se. Non pa netwaye, n ap pale de wout sa. Se sak koz li toujou fè tout antre. Wout sa pou refèt nèt. Wout sa merite refèt. Epi netwaye. Depi bò Loreya a rive desann anba bò plas. Wout sa sipoze refèt, kraze nòmal si e adoken ap mete pou yo met adoken, si asfalt y ap mete pou yo met asfalt. Pè gen gwo pouvwa, pè yo te ka mande sa. Li ka fè l men li pa nan sant priyorite yo. Jiska prezan li poko li poko li poko enpeche li poko enpeche timoun yo a m pa rantre nan deba sa. Salòp devan lekòl ou pa ka sal nan nivo sa mwen. E kòm se lakay ou te sal wi. Pè a pa janm poko janm wè yon gwoup moun se pa timoun se pa lame kouri al fè yon bagay. Yo ta di bon a men tèl bagay m wè la pè a fè la yo netwaye. On dirè m wè bar anba pa fonksyone ankò. Sou plas sa, mwen li fèmen kèk tan sa ye. Gon ti zòrèy ki te di m ke se paske yo te enpeche l fè sa l te gen pou l te fè lòt bò a. kraze e yon bagay yo t ap fè lòt bò a. M pa konn si se pou menm li menm nan non. E te misye te gen pwojè sa. E alepòk. M pa panse pou li menm. Ou pa wè gen yon bagay ki t ap konstwi an mi. Non sa se pou sa se pou yon lòt nèg. Se pou yon lòt nèg sa. Wè, m tande se akoz de desizyon lameri pran pou kraze espas sa ki koz li Misye kite, li pa fonksyone anba ankò. Misye te gentan bay vag tou se paske li te gen pwojè nan preske menm espas sa pou te fè menm bagay la. Kòmsi yo ta pral mete l nan bò ou wè kote nèg la te vin fè te vin fè bagay mi an. E moun anba a te kanpe kont epi lameri ankò. On pati nan lameri te pou, on pati nan lameri te kont. Epi sa vin pa fèt. M pa konnen petèt lòt bagay ankò gen dwa genyen tou. Te vin gen menm yon afè de yon manje ki t ap vann nan restoran an tou. Gen anpil moun ki t ap plenyen paske yo di manje yo vann, yo pa vann manje yo chè menm, lòt machann yo menm yo gen pwoblèm tou pa rapò avèk sa y ap vann. Tout sa yo nèt epi pwoblèm ak tout bagay yo menm. Yo tèlman pa renmen konkirans menm. Li pa kontinye. Li pito ale Tigwav paske Tigwav li ba l plis lajan. Non men se moun Tigwav li ye tou aprè tou. Men se pa moun Tigwav non. Se pa moun Tigwav men se Tigwav l ap viv. Tigwav misye ap viv. Se Tigwav misye ap viv. Misye gen anpil bagay Tigwav. Wè. Notamman nan plas abèy. Mwen se yon bèl bagay wi men stil bagay sa yo nan sitou. Èske w konnen se sèl Gran Gwav pami tout plas yo, se sèl Gran Gwav plas li pa gen okenn aktivite sou li? Non. Al gade plas Leyogàn pou wè yon bagay. Bò plas Leyogàn. Gade bò plas Tigwav pou wè. Bò plas la kòmsi are bò plas la wi. Wi. W ap wè gen aktivite, bar la, pil bagay. Gran Gwav la diferan nan tout sans menn. Bon se sa pwojè sa yo tout te ka itil Ah non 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 se yon pakèt moun ki bay. Ou jwenn wè ki ti jèn k ap konprann k ap brase, sa k ap bay ti bagay telefòn, sa k ap vann ti bagay atizana. Ou pral wè pral gen aktivite bò plas Gran Gwav la la se pandan fèt patwonal la. Pandan fèt patwonal la. Fèt patwonal fini, tout bagay fini. Tout bagay fini nèt. Gwo goumen pou plas anba sa Silvio. Wi m tande sa. Moun kwè pou yo touye moun. M tande bagay sa vre wi. Bon. E nou ka fè peyi. Nou ka fè vil. Nou ka fè vil. Ann pran kòmantè yo nou. Nou ka fè vil. Peterson Jules Peterson Philibert. Nou ka fè vil. Nou salye Ilric Normil. Bonjour Ilric. Alò, Joseph Peterson ki di nou si nou te poze bon kesyon yo, nou t ap jwenn bon repons yo. Ki nasyon ki te mete esklavaj nan mond lan? Èske nasyon sa yo pa Ayiti ankò? Kounye a, ki mwayen nou genyen pou n ta endepandan? Di Jean Silvio di se biznis nèg yo ap fè. Se sa tout moun repete men èske w te konnen avan yo fè biznis sa sa yo entèdi la polis achte zam pou ranfòse sa yo genyen an? Sa lè n ap pale de sekirite. Wi, lè n ap pale de sekirite a. Wi. Wi, polis ki a, polisye yo ki ap pran zam al pote bay. Pote bay nèg yo. Devlopman se vizyon, devlopman se lidèchip, dakò? Devlopman se konviksyon. Pami sa m di yo la, nan 5. Nan 15. Alò wi, nan 15 a 20 ane ki pase yo, di m youn nou konnen ki dirije vil la. Ah, pason. Wa ben, pason, ou mèt tou, ou mèt kontinye defann nèg yo, pase ou kòmanse. Pèsòn pa vle w konprann sa. Ou kòmanse, ou kòmanse defann nèg yo. Ou Alò nou gen Ilik ki di nou pa gen reprezantatif nan. M di w sa. Pou nou fini. Nou pap defann moun. M di w sa wi talè a. M di w sa wi. Guy Rocha te vin nan yon emisyon la. Nan emisyon m te fè a Guy Rocha t ap pale de dwa. E gen yon kesyon m te poze l ki te vrèman enpòtan sou kesyon arestasyon moun. E Pachou gen aksè pou l arete yon moun si toutfwa l wè jounen jodi an la m fè yon aksyon devan l. An flagran deli. Yeah, li gen posibilite, li gen fòs a mwayen pou l tou arete m, pa gen pwoblèm. Men kesyon y ap bay nèg Bsap manda pou arete moun nan komin nan misye sispann bagay sa. Yo bay sa nan komin nan? Wi, gen nèg Bsap m konnen yo bay manda pou ta arete yon zanmi. Genyen lòt moun ankò ki se sivil nan kominote an, ou pa gen aksè avèk manda nan men w pou nan arete moun. Sa li enpòtan. Sa fèt, sa fèt nan vil la. M ap gade yon komin la ki e kote majistra di. Yeah, majistra, majistra, majistra mande tout nèg Bsap yo pou remèt zam yo. Pou yo depoze zam yo. Remèt zam yo. Sa di yon nèg Bsap. Se vre, nèg yo danje. Wè sa fèt la. Nèg m konnen, nèg la vin plenyen. Tou dènyèman la nèg la vin plenyen paske gen yon espas, petèt gen yon goumen ladan l, kesyon bagay moun pou tè. Tè, bagay sa. Isi, moun goumen pou tè anpil. Yo kraze, gen lè blòk yo kraze yo. Misye di l, men tèl moun, li aprann yo met, yo ba l manda, yo bay moun nan manda pou arete l. Se lapolis ki gen aksè avèk manda pou arete moun isit. Isit li fèt diferaman. Lapolis avèk Bsap isi, yo fonksyone trè byen. Non. Lè yo fin arete moun sa, kote yo mennen l? Bon, nèg Tribinal la? Men yo mennen l, yo mennen l, Nan komisarya? Nan komisarya. Gon nèg yo t al arete a 3 zè di maten, yo mennen l nan komisarya. Aprè m ap fawouche misye, m di misye, wa kite nèg Bsap arete w a 3 zè di maten nan komisarya. Sa vle di lè ou tou pa avèk nèg sa yo, ou pa mete yo nan prizon ankò apre sa? Jounen jodi a la gen yon jèn, pou m moutre nou, bagay sa li vrèman, isi fò moun nèg yo isi konprann sa. Genyen gon gwoup de nèg ki ta al arete yon moun. Yo di nèg la fè yon bagay epi y al arete l. Yo pa lapolis non. Y al arete nèg la, yo genlè pran moun nan, yo bat moun nan tou. Apre sa yo pran l pou y al avè l. Enben moun yo voye al arete a e pa moun nan. Tèt chaje. A men moun sa yo bat la tounen ap fè manda dèyè. Gon nèg m konnen la ki nan prizon Tigwav. M pa konn kòman santans sa ye, son nèg, non e pa bagay Bsap, bagay nèg nan lòt. Nèg la li nan prizon Tigwav jiskaprezan. Li gen plis pase 3 ou 4 mwa la nan prizon Tigwav. E m pa konfime, m ta menm aprann kòmsi nèg sa gen anpil tan la li pral fè nan prizon. Se pou moutre w ki danje k genyen nan sa. On nèg ou pa gen aksè pou arete moun. Pa arete moun. Si moun nan pa fè aksyon an la, ou jwenn moun nan ap fè tèl bagay la la, ou ka kenbe l, ou remèt lapolis li, oke. Men on moun ou tande ki te fè on bagay, ki gen manda dèyè l, se lapolis ki gen aksè pou arete moun sa. Sivil pa gen dwa a manda pou al arete moun. Gon nèg isi m konnen ki se sivil, yo te ba li manda pou l arete on zanmi, paske l konnen nèg la e zanmi tèl polisye l ye tou, nèg la oblije di l pa ka, li pa ka, li pa ka al arete, men se pa sa nèg la te gen, nenpòt moun nèg la gen dwa al pran Nenpòt lòt moun li ta va arete. Li arete moun nan vre. Antouka, lè a ki rive. Lè a ki rive. Mesye nèg Bsap yo. Sylvie ou pè pou nèg yo pa arete w? Mwen menm. Bon lè arete w mwen map swiv lajistis la. Janm ta mete inifòm Bsap. Antouka n di tout moun mèsi. Nou pa bay inifòm. On bout twal nèg yo met sou yo. Demen si Dye ve, pou nou kapab pouswiv avèk emisyon Tas Kafe. Bye bye tout moun.